Bon, zanmi oditè, nou retounen, jan ke nou t ap di w sa, e nou te genyen pou nou genyen Madsen Derilus, e di Madsen Latortue ki ansanm avèk nou la. Tout bagay oke? Ok. E ki ansanm avèk nou nan studio a. Jan ke nou t ap di sa, nou di èske mesye a e mawon mawon? Paske nan ti koze k t ap fèt la yè swa, gen dlo ki vole mouye e kowòdonatè a ki ansanm avèk nou la. Kite m di bonswa Madsen. Bonswa, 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 bonswa sexy. Majisyen an, e pa vre? Majisyen an, yeah. Ok, m ap di bonswa Walislen ki avè nou, frè nou, m pa konn si l sonje, mwen m sonje. Ok. E m ap pwofite pou m salye oditwa Radyo Evolisyon Entè, m ap di m lakay mwen. Poukisa m di m lakay mwen seswa? Se yonn nan radyo ki pèmèt ke moun ke m ye, ki kontribye nan mwen jodi an, ki pèmèt ke m la. M pa, petèt m pa nan voye moute. Tout depi nan kòmansman radyo a nou jwe. Radyo a nan men nou la. Wi, wi, ki kontribye. Li fè m. Paske trè souvan, ou konnen Ayisyen pa renmen sonje byen, yo sonje mal. Yo sèlman sonje erè yo, yo pa sonje bagay yo, men m salye. M ap pwofite salye tout manm Ayiti an Aksyon o nivo depatman Latibonit pou tout peyi a. E m ap di espesyalman komin Senmak, se la m te kowòdonatè kominal avan ke m depatmantal jodi an. E men m ap di tout seksyon kominal yo, peyizan, menm jan avèk manman m ak papa m yo. E m ap di yo kenbe fèm. Gon jou, l ap jou pou yo tout. Fò m salye tout seksyon kominal, tou le 6 seksyon kominal Senmak yo. M ap di yo kenbe fèm. Epi mwen di tout moun, bòn ekout, nou pral pale, nou pral di met verite sou tanbou. Ah, bon, ok, se verite a n ap chache. Jis avan nou ale, èske ou kapab fè yon sòt de biyografi pou piblik la? Kiyès ki Madsen, Madsen, ok. Etsetera, de kòmansman jiska kote w ye a. On pòtrè robo. Wi, de kòmansman jiska kote w ye a. Vwala. Maxène se manman m vyen de Machan Desalin. Ok? M panse manman m soti Machan, papa manman m soti Lestè, manman manman m soti Machan. Papa m jeneralman soti senkyèm seksyon Senmak paran. Ok? Mwen, manman m rele Batistine Derilus, m pote sinyati manman m. Ok? Men gen anpil moun ki panse se Latòti. Fon ti tann, ah, ou pa ka poze m kesyon, tann mwen rive Flandè. M pral rive avè w. Menm jan lè w te di m rele Joseph, nou radyo sè, m te ezite. Kote m chita dlo sot nan je m, m sezi, paske nou chita nan menm ban nan reto ansanm, epi pou di m rele konsa, m sezi. E pa t reto, se te nevyèm ane l te ye. E pa nevyèm ane. Reto nan lise, nan lise a. Wi. Bertrand te pwofesè. Wi, m soti, wi, m soti. Ou mèt kontinye. Reto, e pa nevyèm ane. Ou mèt kontinye a prezantasyon. Ou desann klas. M ap ba misye tout kondisyon la, misye bliye. Oni a si le di bon, e pa t nevyèm ane, se te reto. Ann ale, ann ale. Ou gen kondisip pou direktè lise Rabotwa, lòt jou l ap mande pou nou nan nou fè reto ansanm. E pa t nevyèm. Se te reto. Petèt sa ka echape m a lespri. Li pa ka echape w, ou pa ka kondisip pou pa echape w. Met granmoun sou ou, Alise. M pa ka fè klas yon nèg, mwen. Nevyèm ane m pa menm fè l Machan. M fè nevyèm ane nan lise Lestè. Ou pa t fè nevyèm ane nan lise Lestè? Non, men jiska prezan m pa vle kenbe deba a sou yon diskisyon. Eskize m, non, m prale, m tou klarifye l pou ou. M fè nevyèm ane nan lise Jean Léopold Dominique Lestè. Nou pa, kontinye, kontinye. Nou pral kontinye, m tou klarifye l yon fwa pou tout, petèt pou ka sonje. Ok, vwala. Pou misye ka sonje kilè l te kondisip. Vwala, vwala, ok. M tou klarifye pou misye. M ap raple m ke, wi, jan m t ap di l la, manman m se Derilus Batistin, papa m se Clerge Jolicen, petèt ki trè koni o nivo senkyèm seksyon, ki te chèf seksyon jan moun yo te konn ap di l lontan an. E m panse ke m pral gen Latòti an, pou m fè istwa a pi kout. M pral gen Latòti an se an 2005, fen 2005 rive 2006, nan primati. E se sa k fè m tou di, m toujou gen chans pou m di, on m'appelle Derilus Maxène. Maintenant je suis Maxène Latortue. M toujou gen kouraj pou m fè l. M panse ke Latòti an se te Gérard Latortue ki bay li. Ok? Gérard Latortue ki bay li, se an 2005, m raple m se te nan primati, pandan Gérard, gwo Gérard, li te anvan 11 è pral midi, epi PM nan ap antre. Men senatè Latortue, a sèt epòk se te kòmandan, epi l di, depi nan 9 è l te vini nan biwo a, epi l di m l ap soti, e kle biwo a nan men m, li jere tout bagay, lè l ap gade ale, l ap tounen ankò. E nan menm moman an, epi Gérard parèt, li bezwen Youri pou regle yon aktivite pou li. Epi li di, woy, kote Youri fè la a? Mesye, fò m ta wè Youri, m rele misye m pa jwenn li. Epi m di, a, PM, e kòmandan soti wi. Ba l kèlke minit, l ap vini nan 20 minit. Li di, o, se ou k Latòti an? Epi, a nos jours. Ou tou pran tòti. Je suis Latortue pour les intimes. E avan sa, kòm pou m fini, m panse ke apre pakou yo, m te nan mizik. M t ap chante Lestè. Mwen, m sonje, m sonje te gen yon gwoup rap lè w te lekòl la, pa egzanp. M pa raple m, m pa t ko branche. Ou pa sonje nan ki klas, m pa konn si w sonje tou, si w pa sonje nan ki klas. Non, e pa de klas, w ap pale de gwoup lè w te, mwen te, ou te rapè. Wi, m te rapè. Mwen te nan mizik, mwen t ap chante. E gwoup mwen an pa t yonn nan pi gwo gwoup ki te gen Lestè. Nan moman an, paske te gen 5 gwoup rap, mwen te yonn nan atis ki te meyè atis 3 fwa, pandan gwoup mwen an pa t yonn nan pi gwo gwoup. E te gen anpil lòt gwoup rap ki te fè anpil siksè a sèt epòk. Te gen, m sonje Senmak te gen Dako Bòz e Raga Djanm. Nou te patisipe ansanm nan Krizinaval a Pòtoprens. Lè sa te gen epòk Chachou Bòz la tou. E nou te fè, lè sa rap la te yon ti jan flèch. Ragamòfin osi te yon ti jan flèch. M te chante ragamòfin anpil. Men te gen plizyè konkou ki te toujou fèt, Lestè, nan gwoup yo, nan nivo pa nou, oke. Li pa t fèt nasyonalman, men li te fèt lokalman nan nivo pa nou. Epi, m te toujou pase kòm meyè atis. Yonn nan moun ki te plis popilè. E anojou, se li k ban mwen, se mizik la ki ban m fòs. Ok, de ki fè m gen fòs politik la. De mizik a la politik, kòman ou ka eksplike piblik la tranzisyon sa? On nèg ki te rapè, ki t ap fè mizik, epi kounye a, ki vin kòdonatè depatmantal, ki vin nan politik afon, politik di lan. E eksplike moun yo kòman w te fè tranzisyon sa. Vwala, m panse ke li, egzanp lan klè pa rapò avèk sa w ap viv jounen jodi a devan zye w. Dotre atis. Petèt, m pa konnen, petèt ou ka pran pa m nan yon lòt fòmil, paske gen de siksè, gen de atis ki fè m pa t gentan gen chans fè yo nan mizik lan, paske a sèt epòk, m konn pran kòb lekòl mwen pou m ap peye estidyo kay Ti Wowo, Chemen Nèf. La Parisienne. La Parisienne Studio. Lè sa a, Maestro Tama konn jwe pou mwen tou, paske l pa t ko gen estidyo pa l, se kay Ti Wowo a l t ap jwe. Ok, m panse m konn pran kòb lekòl m ap peye estidyo. Bagay la pa t tèlman fasil. Li pa t tèlman fasil. Se te yon, se te yon, se te yon, se te yon moman, e m p ap janm bliye l, men se yon eksperyans tou ki pèmèt ke jodi a nan politik la, m gen anpil fòs, m gen anpil brenn. Paske kanpe anfas yon piblik ak yon mikwo nan men w, se de bagay diferan. Ou chita nan estidyo a w ap pale, men lè mikwo a nan men w devan moun, li pa fasil. Li pa fasil ditou. E se sa, se mizik la ki ban m talan ke m gen nan politik la, ki fè wè m meyè sipèsta nan politik Senmak la la. Ah, men mwen k ap di l reyalite a nan lari a. M pa nan voye moute. Petèt yon nèg ka pa renmen fason mwen, ou ka pa renmen stil mwen, ou ka pa aksepte a sa m di a, men li reyèl. Ou pa dakò a mirak Jezi a fè yo, men yo reyèl. Yo klè wi. Pa gen anyen ki ekri ki pa fèt. Ok. M klè sou sa e pou m reponn Walesyen nan pakou an, m panse pandan m nan mizik la, m fè yon kalkil. M fè yon kalkil, lè sa a, m admi nan twazyèm segondè. M fè yon kalkil, e m nan twazyèm segondè, epi lè sa a, m pral, m ap travèse, m al nan Edenn. Lè m rive nan Edenn alepòk, te gen yon bagay te pre twazyèm, nèg t ap pale. Lè m al nan Edenn, tout nèg konnen m se pase m pa pase. Epi m al fè pre twazyèm. Petèt se mwen ki te reskonsab spò nan Edenn. Mwen fè de twazyèm jiska la reto. Lè m pral admi an reto, e avèk e Manno, ou konn ti Manno, ti frè Olvi, bagay. Epi lè sa a, sa se epòk tibilans politik yo kòmanse moute. Epi m file, m retounen Machan. Se lè sa a m pral antre nan lise a, mèt Kenòl Ogisten pral antre m, lè sa a Bètran pa t menm dakò m, yo di gon bandi, yon vakabon k vin nan lise a. Yo di toulè koze. Men desten m te trase pou yon bagay, m te gen yon konviksyon. E a sèt epòk tou, se sou mwen reto, se sou mwen lise Machan gen reto. Se sou mwen lise Machan gen reto. Yo te fè yon separasyon, anpe elèv al konpoze Gonayiv, anpe vin konpoze Senmak. Sa e nenpòt ki nèg ki te fè reto nan epòk la, koz mwen ap tande ka rele. Ok? Kòm m pral lese pa sonje. Ok, an nou kite sa, an nou antre dirèkteman nan sa ki mennen w la aswè a, Derilus. Ok. Ki ane? Non, kite nou avanse, n ap gentan gen nou pou yon lòt, paske lè a gentan, lè a ap fè nou defo. Lè a ap fè nou defo. E n ap gentan pran pwofil la, n ap gentan pran pwofil la aprè. E Madsen, an nou, ou menm ou se kowòdonatè. Depatmantal adjwen. Adjwen. M te di w adjwen talè, ou te di non. Kiyès ki kowòdonatè? Prensipal. Prensipal. M fèk sot pale avè l la. Jodanes Cadet ki prensipal. Ok, Jodanes. Ok, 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 adjwen. Ok, ok, bon. Se koze, nou te boukante sou li. Wi, nou te boukante sou li. Nou te boukante sou li. Bon, pratikman, e sa k ap pase Ayiti an aksyon, e si n ap swiv dènye aktyalite yo, e ta fè miyèt mòso, e si n ap repete e mo mèt wòk, e gen lòt òganizasyon ki pran nesans, e lòt pati, lòt pati politik ki pran nesans anndan Ayiti an aksyon. Bon, nou bliye non an, e san dout mèt la ap konn non an, ki pran nesans anndan Ayiti an aksyon. E ki sa k pase? Pati a kraze, ki sa k gen la? Vwala. M remèsye w pou kesyon an, majisyen an. E c'est une très belle question. E m ap di ke Finalman, se ta yon gwo bagay lè w repete pati a kraze. M poko mouri. M poko mouri. E gen dotre moun tou ki poko mouri. Paske se yon pati politik, li pa jan petèt m t ap tande kamarad la, zanmi m, frè m yè swa. M pa di l kraze non, m mande w si l kraze. Ok. Jan petèt m t ap tande kamarad la nan fen emisyon an, m pa t gentan tande, se moun k ap pede rele mwen, telefòn mwen cho. Ah, moun yo ap tande. Mwen telefòn mwen cho, y ap di atis la kote w ye la? M di m la, yo di ba, men gen yon sitwayen la petèt ki pran yon chemen. Pandan l nan wout la, l al estime ke gen bagay pou l kanpe pran nan wout la, li pa ka reziste menm jan avè w, petèt yon dwa te bwè dlo, li potko bwè dlo, li kanpe nan wout la. M di ok, pa gen pwoblèm. Finalman, m panse ke sa k rive nan dènye tan yo la, se, m te ka konsidere l, gon mo m te ka pran, men m pa vle itilize l pou m fè eksè de langaj a pèsòn. E m trè, m ap retounen sou mwen menm pou m di ke se yon chwa de moun fè. Se menm jan avèk evolisyon entènasyonal la. Gen de moun ke ou jwenn bò kote w, depi se vre ou ka pa jwenn li. Donk, nou ka pran egzanp, Walisyen, e te nan yon radyo avan, ok, epi jodi an, li fè yon chwa. Li di kèt, li santi wout ke kote l ye a, oubyen li manke konfòtab, li estime ke li pa alèz, si li estime ke li pa alèz, epi li fè retrè jiskaske se li fè kominikasyon, li ka toujou kontinye fè kominikasyon. Se yon pwofesyonèl, m ka egzèse l nan nenpòt kote. Nenpòt ki kote, ok. Nèg la estime ke kote l te ye a, li pa konfòtab, l ap chache yon kote pou l plis alèz, li fè yon chwa. Men ki pa, m p ap di ki pa ebranle pèsòn non, paske gen moun li ka ebranle, ki pa sekwe Ayiti an aksyon. Ah, sa pa deranje Ayiti an aksyon, moun sa yo ki ale la? Di m pwograme yon reyinyon demen pou wè. Sa vle di ki pa sekwe Ayiti an aksyon o nivo komin Senmak. Paske moun ki, gen youriyis, gen Ayiti an aksyon. Petèt jodi a m klarifye pou anpil moun. Gen moun ki youriyis, gen moun se youri a yo ye. Men sèt kesyon de estrikti pati an, ou pa, yo pa tèlman rive o fon, ou y ap pale de li. E sa pa tèlman enterese moun nan. Gen moun, paske depi l wè youri l tonbe ri, gen de nèg ke m konnen konsa, nèg la, nèg la Sa ap fè vèsifikasyon, depi l wè youri yo tonbe ri. Nèg la pa t ap di tout koze. Bon, defwa nèg la konn kanpe devan m, konn prèske goumen a nèg la pou sa l ap di de youri. Epi youri desann ba w, li di, o, kòman w ye entèl? Epi nèg la tèlman renmen youri, menm mwen li pa wè m tan pou m salye youri. Epi m pran egzanp sa yo anpil, sa fè m pa janm, w ap wè, nan tout pakou m nan politik, w ap wè m pa janm nan kont avèk nèg pou bay youri. Lè moun yo ap joure youri, ou pa antre ladan. Swiv sa pou wè, m pa janm fè sa nan vi m. Paske sa nèg la ap di devan m nan, lè l wè youri, se pa li m wè l di. Se sa k fè m toujou pran anpil prekosyon pou m pa antre nan sa. De ce fait, m panse ke, de ce, nèg ki fè chwa ki kanpe a, se yon chwa l fè. Men trè souvan, kanpe sa yo, se pa konviksyon nèg la vre. Se pa konviksyon nèg la. Ou ka rete jodi an, di w p ap vin nan radyo a, pa rapò avèk sante w oubyen yon bagay. Men, se pa yon radyo non ki ofri w ke w pral pi konfòtab. Radyo pa w la pa gen friz, pa l la gen friz. Ou di mwen si w vin nan radyo pa l la, e mikwo nan men w lan la, vwa w ap pi klè, paske ou gon vokal, ou gon ton, ou gon fason w sonnen. Ok? Enben, se pa sa. Men ou jis ka kanpe pou pwòp gre w. Men gen moun m pa kwè se pwòp gre w k kanpe. Non, men yo pale de movè tretman ke yo jwenn anndan pati a ki koz ke yo menm yo mete lèvral, yo pliye bagaj. Vwala. M pa konn de kiyès ki yo lè w di yo. Paske gen de pèsonaj. Non, nou t ap tande Mèt Wòk, se movè tretman. Li gen de moun. Se movè tretman ke li jwenn. Aswè a m pral di sa m pa t dwe di. Eskize m. Se sa w pa t dwe di a, se sa n ap chache. Lè w di m ap tande Mèt Wòk, e m on ti jan fremi. Se yon zanmi, yon frè. E m ap toujou di l jiskaprezan se zanmi m, zanmi Maksèn. Se zanmi Maksèn. Men lè l ap pale de pati an, ke movè tretman, m lwen. Nan tout pakou. M ta renmen, m ta renmen, eskize m wi, m prale. Nou pral ouvè liy nan la pou Wòk rele w. Konbyen fwa gen yon rankont Ayiti an Aksyon ki k ap prezide o nivo depateman an, Wòk parèt ladan l kòm reskonsab kominikasyon? E sa k te ba Wòk badj tou kòm reskonsab kominikasyon? Ah, misye pa responsab kominikasyon? Di m konbyen fwa yo te prezante l nan yon reyinyon kòm reskonsab kominikasyon Senmak? Bon, sa se ou pou di m sa. Non, sa se sa. Sa se, eskize m wi, m pa dwe poze, m pa dwe tounen kesyon an. E kòm jounalis, m pa vle fè takotak a pèsòn. Wòk se zanmi m, jiska 7 minit m ap pale la a, si Wòk di m kote m ye la a, li yon kote l ap bwè, m ap vin bwè avè l. Si Wòk di m li gen manje lakay li, m ap vin manje avè l, m al pi lwen avè w. Kowòdonatè Senmak la, kowòdonatè kominal la, ka demanti m konplètman rele sou radyo a, mwen sonje Wòk fè yon badj pandan nou Dekamewun. Li fè on badj ou di? Ah, m pral pale. A di misye pa anyen la. Non, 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 nan pati a. Mon frè, a pa maestro a k ap pale avè w. Enben, m ap tande w. Se Ayiti Aksyon k devan w jodi a, wi. Ok? W ap fè yon badj pandan w te Kamewoun, te pandan 3 jou de fòmasyon ke ou t ap fè. Yon badj pou l defann li. Pandan w ap fè badj la. Sou ki sa l fè, sou ki non l fè badj la? Sou non pati a? Atann, m ap vini. Kite l pale. Gon sistèm ki an plas pou badj pati a. Lè y ap fè fòmasyon an, epi yo di kowòdonatè ki potko gen badj yo ale soti pou n al fè badj. Paske sistèm nan an plas, pesimis Youri sou li, ou konprann? Pesimis Youri sou li. Se ke depi yo fè badj la pou siyati Youri tou moute kòrèkteman. Epi n ale n al fè badj, lè Rock rive, e l ka demanti m, kowòdonatè kominal la ka demanti m tou si l vle. Kòm se politik, nèg la gen dwa pa fè ta kou ta vle al Rock kòlèg li yon ti jan kole nan moman gen bagay li pa vle jistifye. Epi m rele kòdonatè kominal la pandan Rock ap fè badj la. M di a ki tit w ap fè badj la? Sa k ba w dwa pou fè l? Konsa w di Rock? M pa janm ko pale de m pa gen pèsòn nèg pou m pè. Se nèg ki pou pè m. Ok? Lè m rive m di, misye di kòman sa? M di, m rele Jean Charles. M di kòdonatè, men m wè Rock ap fè yon badj kòm responsab kominikasyon. M pa konprann. E yo k ba l dwa pou fè l? Jean Charles di, a, kòdo, e se madam Mez ki di l fè badj la. Madam Messier se yon fanm ki tou pwisant bò kote Youri. E sekretè pati a? Li pa menm sekretè. Sekretè pati a e Jean Beauvoir Dawson. M fèk sot pale avè l la ki ban m dwa pou m vin ba li. Ok, ok. Ok? Li pa sekretè pati a, se kopin Youri. M pa vle al twò lwen nan fi an. Paske se yon moun ki gen respè pa l. Li gen pwoblèm li, men tou li gen kalite bò lakay li. Ok? Enben, lè Jean Charles di m sa, avèk sajès, m pa gen pou m revandike pou m ba li, epi badj la fèt. Depi apre badj la, mande wè konbyen fwa badj sa a, li prezante nan rankont avè l, oubyen, paske imajine twa. Non, men badj la fèt a ki tit? Pòtpawòl, avèk responsab kominikasyon. Enben, ou vin li vin valide. M pral pale w. Pou l valide, fòk gen yon rankont de prezantasyon. Mwen menm, lè Jean Charles t ap kowòdonatè, etanke adjwen, Sa m fè, apre tout moun ke Jean Charles gen de moun ki li kite dèyè l, ki tolere l, de konpetans li, ki swiv li. Epi li gen de moun ke l rale vin nan kowòdinasyon. Nouvèl kowòdinasyon te fèt avèk de moun pa bezwen fè pèsonalite pou le moman paske lè w nan opozisyon depi w site non nèg ou sible l, epi nèg la ka estime ki sa misye fè nonm la a nan bagay sa a. Paske kounye a pa gen pouvwa, pa gen djòb k ap bay, pa gen bagay. Tout bagay ka poze. Epi Jean Charles rale de moun. Lè sa a pou valide, Jean Charles ap valide. E m panse ke Jean Charles te la, m la, Youri la, Jordanès la, 3 kowòdonatè yo la, epi pou valide kòdinasyon an. E yo prezante, pòt pawòl Ayiti an Aksyon toujou egziste, li rele Evens Watil. Evens Watil, se yon jèn gason ki k ap travay nan afè sosyal. Men se biza, non sa parèt mwen yon ti kras nouvo. Non, li pa nouvo. Depi konbyen tan se li k la? Non men, jeneralman, mwen toujou wè se Youri Latortue ki pale nan non pati a, a la plas de pòt pawòl la. Gen, ban m di w, ban m tou presize pou ou, eskize m. Gen pòt pawòl nasyonal pati a ki se Markelly Nelson. Ok, pòt pawòl nasyonal se. Markelly Nelson. Kòmsi ou vle di m chak depatman yo gen. Chak komin. Komin. Chak komin, chak depatman genyen pòt pawòl. Paske chak kowòdinasyon strikteman a 21 manm genyen pòt pawòl li. Ok, konbyen kowòdinasyon pati a genyen? O nivo depatman Latibonit w ap pale? Wi, o nivo depatman de Latibonit, ou di mwens o nivo nasyonal, si le fo. Aktyèlman nan depatman Latibonit li gen 17. Ok? Radestin, pa fè bagay la twò long. Ann rete nan sa ki enpòtan. Sa vle di ke. M vle etale bagay la. Sa vle di ke si gen 17 kowòdinasyon, sa vle di gen 17 pòtpawòl. Pòtpawòl pa komin. Paske gen yon rankont ki toujou fèt, gen rankont kowòdinasyon apa, gen rankont. Gen rankont asanble. Wi, asanble. Asanble a tout moun ka vin ladan. Men si lè pou n fini a 11 è, pa enkyete w la. Non, pa fè sa. M gon nonb dè devan. Nou gon lè pou n kòmanse, nou gon lè pou n fini. Pa gen emisyon aprè sa. Pa fè sa, pa fè sa. Kontinye. Ok, ok frè pa m. E gon rankont ki fini, ok. E gen rankont e asanble, gen rankont kòdinasyon. Rankont kòdinasyon an se yon rankont ki tèlman strik, li gen 21 manm. Nan 21 manm lan, e m ap rele sekretè jeneral la la, paske li gen pou l vini, Mèt Jeannot Jean. Li se avoka bawo Senmak. Fè l ba w tout rankont yo kote non Rock figire nan pati a kòm youn nan manm kòdinasyon an ki te asiste rankont oubyen ki te fè prezantasyon. Paske pòtpawòl la la pou l prezante tout kòdinasyon avan rankont lan kòmanse. Li la, se li ki kòmanse lapawòl avan pou l fin salye moun yo, pou l ap di li bay sekretè a pou l bay rapò ki te pase. Sa vle di, si m byen konprann ke non Mèt Rock pa mansyone nan okenn pwosè vèbal de rankont pati a. Depi l fin avè l, mwen menm m ap bay prim, m ap bay tout bagay. Depi l fin avè l sèlman, yon kote. Men sa ki yon ti jan entrigan, sa ki entrigan, se ke ou menm kòm kowòdonatè adjwen, ou okouran ke Rock genyen yon kat pati a lan men l ki mansyone li se pòtpawòl, Jean Charles okouran, Madam Meuse okouran, san dout Youri okouran, men li pa pòtpawòl. Vwala. Se sa m pa konprann. Ou konn kondi machin pa vre? Kòm yè swa l te pran egzanp tip A, tip B, bagay, m poko vle rive sou sa. E, ou pa konn wè dèfwa ou nan lèl ou? Ou pa konn wè, èske ou pa konn wè ou nan lèl ou dèfwa w ap kondi nòmal? Epi, gon baskil k ap vin anfas ou. Pou sove pwòp tèt ou, ou oblije pran lòt lèl la, ou bay baskil la pase. Malgre ou gen rezon ou nan lèl ou wi, baskil la ap vin anfas ou epi ou menm ou sou yon ti vwati. Pou epanye pwòp tèt ou se ou ki enpòtan, ou pran lòt lèl la, ou ba baskil la pase. Mèt Rock zanmi m gen badj lan, nan moman an, m panse ke si m ta kanpe m ta di Rock pap gen badj la, m t ap youn nan pi gwo moun ki fè mal a pati a. E m t ap parèt kòm yon bèt nwa devan tout gwo, devan zye tout gwo moun yo ki nan pati a, devan direktwa a. Pouvi ke m konnen ke pati an, badj la, m konn pati a byen, pati pa m, badj la se pa li vrèman ki pral pote solisyon, ki pral pote rezilta, petèt avè sa ki ta ka genyen nan objektif Rock la, m koule. Apre yon tèt a tèt ke m genyen avèk yon gwo pèsonaj nan pati a, m pa gen pou m di non l. Ou ka gen badj pati a. Valè moun ki gen badj pati a. Gen de moun ki konn ap pote badj pati a, m pa menm konn moun nan. Se yon pati li ye, se nòmal, m pa ka konn tout moun ki ladan l. Non men, kounye a, gon kote, gon kote fò m pran pou e Madsen, ou di m ke e Mèt Rock, Evenel Rock gen badj pati a san ke li pa gen non l figire kòm manm pati a. M ap fè w envite sekretè jeneral la demen si Dye vle nan pati a. Non, tande, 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 tande. Pou ka edifye byen. Se yon eksplikasyon, se pa mwen menm sèlman ou dwe l, ou dwe l pou oditwa la, pou piblik la k ap tande nou. But, se vre, jan w di a, petèt moun yo ap gen di mal pou yo konprann li ke on moun fè badj pati a e ke l pa manm pati a. La petèt ou kite nou nan yon espas vid ke ni mwen menm ni Sexy ke nou pa ka konble. Jan, oubyen nou pral bay rezon ansanm avèk Rock ke pati a gen dezòd k ap fèt ladan l. Egzakteman. Sa Èske nou asepte ke Rock gen yon badj nan men l e ke li pa fonksyon ki lan badj la, li p ap okipe fonksyon an? Ok. Gen de bagay ke ou di la a, fò m ta di wi, nòmalman. Men an politik, kòm nèg konnen depi ou fè tout klas ou ka politisyen, so m ri yo dèfwa. Ok, an politik, ou pa reponn kesyon konsa, eskize m, ou pa ka reponn kesyon wi non, men gen bagay ke w di ki gen verite anndan l. Ok, konplètman, jan w di a, on nèg ka gen yon badj nan yon pati, men li pa okipe fonksyon an. E m pa gen pwoblèm avèk sa a. E m p ap fè dilatwa twòp sou badj la, kit wòk pa wòk, paske reyalite a nan lari a, se pa mwen k ap di l, gen yon kòdonatè prensipal Senmak, gen yon kòdonatè adjwen prensipal, e mon kòdonatè pou toujou se Jean Charles Daniel. Mon kòdonatè pou toujou se Jean Charles Daniel. Gen yon kòdonatè adjwen ki se Jonas Dominique. Jean Charles toujou abò? Kòdonatè m di w frè m. E pa mwen k ap pale avè w, se wòk ki desann bis la la. Kòdonatè pati a se Jean Charles Daniel. Si yon moun wè demen maten. Nou gentan antann. Nou pa gentan antann. Ale nan lèt la chache sa k genyen. Gen de estrateji. Ki kote lèt la siyen? Kiyès ki, imagine toi, excusez-moi le Sénat, nou pa prese, se emisyon n ap fè. Nou pa edifye moun yo, nou pa vle fè yon kakofoni pou nou pa vle voye moute pou nou edifye moun yo. Wi, men nou pa gen tout aswè a devan nou tou. Nou gon tan trè. Mwen sot mande lè, kounye a la se mwen ki pa Non, men yo pa akòde m lè a. Kontinye. Ou fè m avanse, frè m. Kontinye, mon frè. Ou fè, ou prèske fè m pèdi fil dide, eskize m. Ok, ban m di w. Nou te nan Jean Charles Daniel ki toujou. Kòdonatè, ban m di w. Gen de bagay nan lèt la. Mwen menm, pèsonèlman, m gen anpil rezèv. Jean Charles se yon sitwayen, se yon edikatè. M panse ke lè l te rantre nan pati an, se yon granmoun ke l ye. Li te antre a tout li menm. Ok? Men, lè l te antre a, te gen tibilans ant mwen menm avè l. Apre kèlke tan, m pa konn kiyès ki vin fè l wè kapasite, ki vin fè l wè, ki vin wè. Se yon challenge ant ou menm avè l, se pou awondisman Senmak. Wi. Kounye a, m pa konn kiyès ki vin ba l kèk konsèy, ki vin pale avè l pou l konprann. Li vin reflechi pou kont li, di, monchè, ban m di w, sa n ap fè a pa gen okenn enterè ladan l. Fò m klè avè w, si yo t ap, Jean Charles ka direktè jeneral yon kote jodi a la, m pa kapab. M pa nan manti ak tèt mwen. Ok? Li vin di, teknik. Nou pa, nou, pwendvi teknik. Sa vle di, m pa pral, m pa pral, li di, sa l ap fè a, l pa gen enpòtans. E politikman, se mwen menm ki gen dwa bay Jean Charles. Paske li se yon teknisyen. Nan yon domèn. Nan yon domèn, li se yon teknisyen. Politikman se mwen ki gen dwa bay li, m pa pral antre nan yon sitiyasyon, epi li di monchè goumen n ap fè pa gen okenn enpòtans, nou pa gen menm fanm, poukisa? Kisa k gen dèyè l kòm rezilta? Epi depi lè m di sa nou pa akolad, anojou nou pa janm gen anyen ankò. Si w vin ban m tripotay sou li m pa menm tande w, ou menm tou ou vin ba l tripotay sou li m pa tande w. Epi nou pa janm dakò depi lè a. Ok, sou ki baz AAA, ki se Ayiti an Aksyon, chwazi, sou ki baz, sou ki kritè ke yo chwazi, m te kapab di kowòdonatè kominal oubyen. Se sa strikti a, m ap esplike w, m byen kontan strikti sa a, kowòdonatè kominal la, li gen yon fason ke l ka chwazi. Li chwazi de plizyè fason. Kowòdonatè nasyonal la ka estime ke apre pakou l avèk moun sa a, e li di men sa l ap fè. Li gen yon konfyans nan li, li gen yon kwayans, men apre yon nonb de tan tou kòm militans, apre yon nonb de tan militans ke nèg la gen l ap militan nan pati a fò l pran echlon. Fò l pran echlon, m pral mande w fò l pran echlon, mwen menm se militan m te ye. De militan m vin kowòdonatè kominal. De kowòdonatè kominal, mwen moute depatmantal, gon pakou. Menm jan sitwayen an te di. Gon grad, se kòm se nan la. Non, menm sitwayen an te di, on moun avèk on lisans tip A k ap kondwi on kamyon, l fè erè. Si se konsa l te ye, jodi a l pa ta pral mete pwofàn nan tèt li kòm prezidan. Ann pale, piske lè ap fini sou nou. Ki pa pral mete pwofàn nan tèt li kòm prezidan. W ap fè de flèch dirèk la. Lè ap fini sou nou, ban nou poze w de kesyon ki reyèlman gen rapò ansanm avèk e Ayiti an aksyon, piske nou konnen ke. M vle sa tou, pou m ka reponn tou kou. Nou konnen ke. Deba ap fèt la, fò nou rive nan fon bagay la. Non men li te, li, m pa konn si w te fini sou ki kritè kòman. Non, n ap gentan pran kritè yo. Kite m poze kesyon. Sa ijan, kesyon m ap poze yo la. Yo enpòtan. Kritè yo, yo, kòman m ka di sa, yo ònemantal. Eskize m si m pa t mande nou si nou te prepare emisyon paske. Ok. Dakò. Men kesyon ke m ta renmen poze, san dout kesyon ke anpil zanmi oditè, si yo te gen, si yo te dèyè nan plas mwen an la, yo t ap poze w la. Yon pati politik tankou Ayiti an Aksyon, ke nou sonje ki se AAA, ki te vle di Latibonit an Aksyon, yon bagay konsa, ki vini Ayiti an Aksyon. E san dout, yon pati ki 100 pou 100 Latibonit. E ki enplikasyon, piske plizyè fwa, e bon, pou m pa di enplikasyon ou menm oubyen Ayiti an Aksyon, e nan ensekirite a, èske, kisa ke nou ka repwoche e Ayiti an Aksyon nan fenomèn ensekirite a ki genyen nan Ba Latibonit, piske plizyè fwa gen de pwòch AA yo di ke yo konn wè ki gen relasyon pwòch avèk baz Gran Grif, bagay sa yo. Kisa ke w ka di m kòm kowòdonatè pati a pou moun Latibonit k ap tande w la? Vwala, mèsi anpil Sexy. E pou m reponn ou, m ap pwofite salye twazyèm seksyon komin Machan Desalin. E m salye tout lokalite ki nan seksyon. Si m ta pran site, li pa, m ap pran tan paske m ap di nou kenbe la. M pwofite Machan pou m salye nou. M ap pwofite salye de seksyon Lestè yo, premyè seksyon e dezyèm seksyon, Lakwa e Ti Tè Din. Ok, epi centre-ville Lestè, mwen di nou menm amou. M ap pwofite salye Petite Rivière Latibonit pou m di salye Jan Deni premye seksyon, se kote mwen gen anpil relasyon avèk de moun. Epi pou m rive sou Saviè pou m salye tout moun yo paske nou zonbifye yon ekip moun, nou peri, nou tchwe yon ekip moun pandan y ap mache e pandan y ap viv. Se petèt jan nou aji avèk bouch nou. Dyalektikman gen anpil bandi nan lari an. Nou pa wè yo. Petèt nou konfonn, petèt se sèlman nèg sa yo ki bandi. Lè w di nèg sa yo, ki. E m pa pran gwoup yo global. Bandi nan peyi a. Se pa sèlman Latibonit ki gen pwoblèm. Nèg Kazam yo. Wi. Se pa sèlman Latibonit ki gen pwoblèm. Gad sa k ap pase sou Bisantenè. Gad sa k ap pase Kwadèboukè nan Lanmò 100 jou. Ann rete nan Latibonit paske nou gen yon pwoblèm tan. Ok, vwala. M ap di ke jodi an, sa ki genyen. Ki pwoksimite nou devlope avèk. Tèlman m ap resevwa mesaj. Jodi an, nan pwoblèm ki genyen nan ensekirite a, se yon bagay nasyonal ke l ye. 1, pou Latibonit, m panse gen fòs de lòd pou sa. E genyen lajistis. Se poutèt sa gen ministè jistis, gen direksyon jeneral de lapolis. M panse ke gouvèneman ki an plas la, si nou ka pran yon egzanp, depi lè l moute, tout moun ka wè sa, kèlkeswa pozisyon politik ou, se gon fenomèn ki eklate nan peyi a. M pase anpil pouvwa, e pa premye fwa m nan opozisyon, sa fè 2 opozisyon m fè, m fè yonn sou Preval. M te toujou kenbe kolonn vètebral mwen, pa gen nèg ka di m kolonn anba l pran de bagay nan men l. Yon fwa nan vi m. Se sa k fè m angra nenpòt ki lidè politik. M ka pale avè w jan m vle. M ap respekte w, men wòl pa m nan, m konnen fò w respekte m tou. Preval, w ap pale de lè Youri t ap voye Jacques Edouard Alexis ale, se sa? Wi, non, m te gentan nan opozisyon. Ok, m ap di klè pou m di w, zafè ensekirite a, pozisyon Ayiti an Aksyon, nou gen anpil pwoblèm ladan l. 1, nou ta renmen l rezoud. 2, lè gen yon ensekirite, li aji sou tout bagay. Li pa sèlman nèg a zam nan ou wè ki pwoblèm nan nou, li aji sou gon ensekirite alimantè tou. Se ensekirite alimantè a ki pèmèt ke ou vin gen ensekirite ke w ap jwenn nan lòt la. Paske depi nèg la grangou, li gon zam nan men l, li pa nan travay, li pa gon kote pou l di men ki kote demen si Dye vle l prale, li pa gon espwa ke mwen menm ou menm lòt moun yo ka gen menm espwa, l ap panse nenpòt kijan. Men dèfwa ba la konn nan san nèg la natirèl tou, ou pa ka chanje l. Men imajine w avèk yon moun ki yo pwovoke rantre nan yon bagay ki diferan. Yon moun yo pwovoke, yo rantre nan yon bagay ki diferan. Sa vle di, nou pale plizyè fwa sou sa. Lè nou pale twòp, jodi a, m prè se yonn nan moun ki viktim, se mwen. De nonm, de sa y ap di, de sa y ap site nan lari, y ap voye moute. Oke? M panse ke nan ka sa a, e si fòs de lòd yo ap met prensip vrèman, lè w ap aji, lè w ap rezoud ensekirite, ou pa dwe gen fòs kote. Ou pa dwe gen fòs kote. Se sa k pèmèt ke ou andwa pa ka rezoud li. Sa yonn nan pi gwo pwoblèm ke aktyèlman moun ap wè la. M ka pran egzanp, baz Pilat e Vilaj de Dye. Sa vle di, depi Leta a k ap rezoud ensekirite a gen yon kote li yon ti jan panche, w ap mal pou rezoud li. Non, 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 ann pa ale twò lwen. Èske AAA se sponsò bandi nan ba Latibonit, nan baz Savyen? Paske moun yo bezwen konn sa. M ap reponn ou kesyon sa a. Reponn mwen klè, ou pa bezwen pase. Wi, dirèk. M ap reponn ou dirèk. Pa gen okenn mwayen pou AAA ta sponsò bandi. Spesyalman baz Gran Grif w ap pale a, kòm tout moun konnen l. Paske m pa konnen nan tout pakou m nan Haiti en Action de 2005 a nos jours, pati a fòme nan fen 2005 rive 2006, de mo pasa nan Latibonit en Action, de Latibonit en Action avèk Haiti en Action. Mwen pa janm ko konnen yon fwa nan vi m, e m mete moun an defi, nenpòt ki lè yon bandi site non m ke l gen relasyon avè m, m ap fè wout lajistis dwat pou l di kisa m konn diskite avè l, kisa m konn fè avè l an kachèt, kisa m konn fè avè l a de. E m klè sou sa. Si yon moun, yon bandi ap site non w chak jou, l ap di wi ou gen relasyon avè l, wi ou konn fè tèl bagay avè l, ou pa pran wout lajistis, ou gon feblès. Ou gon feblès, se paske w panse avèk yon bagay ki fè w pa fè l. Se pa vin nan radyo pale k ap chanje opinyon moun ki enpòtan non. Se ale di bon, gon moun ki site non m la, m vle pou yo rele m, pou yo rele moun sa a pou l di èske l konnen m, kote l konnen m. Pou le moman, depi lè m te kowòdonatè kominal e jodi a m depatmantal, pa gen okenn relasyon avèk yon bandi. Moun nan ka bandi, m pa konnen si l Ti Jak, si l Ti Pyè, mwen wè l nan lari de mon style, de ma fason ke mwen menm m ap pale avè l. Paske yon grenn bagay m ap di w jodi an, mon frè, mwen se yon pitit malerèz. M pa pi bon ke tout lòt moun ki egziste yo. Gendwa se chans pa m Bondye ban mwen ki fè gen de pozisyon ke m pa ye jodi an. M pa panse menm jan an tou. E pandansetan, m pa kite nèg bon dwèt nan je m non, tout nèg konn tanperaman m. Oke? Sa vle di chans pa m, chans pa m. M pa pral zonbifye yon nèg paske li gen yon zam, pandansetan, e m te ka menm pale avè l pou l retire l. M te ka gen lòt fòmil pou m fè l retire l. Men jan m pale, jan m gentan mete nèg la, m pa ka menm rive devan l pou pale de sa ankò paske m gentan pran nèg la pou yon dyab. Lè m pran l pou yon dyab, lè konsa, kijan m pral fè rive devan l? Lè m zonbifye l avèk zam nan, olye m di mouche ann fè yon lòt wout, men sa pou n fè. Epi se lè m ap di, misye pa bon, misye sesi, misye sela, bon, kijan m pral fè rive devan l? Petèt, ban m. Èske Madsen, èske pa egzanp, ou menm an kalite de Madsen, e kowòdonatè adjwen e Depatmantal. Depatmantal oubyen kominal, m pa konnen. Depatmantal. Èske sa konn rive, èske sa konn rive, paske Clameur lèse konprann ke machin ou konn nan baz, nan baz Gran Grif. Èske sa konn rive ou konn al bon gwòg ansanm avèk mesye yo? Vwala. San ke se pa yon aktivite sponsor oubyen yon pot zam ba yo. Èske sa konn rive? Trè bèl kesyon. Ban m reponn ou. M ta renmen w ouvè telefòn nan la a. Misye a renmen zen. Non men se kesyon lari a m ap poze l. Aswè a w ap delivre m la a brother. M kontan kesyon sa yo. M ap redi w ankò brother. Mwen se nèg twazyèm seksyon. Manman m soti la. Anojou manman m ap viv la, Kadlagon. Fè nenpòt moun ki twazyèm rele la, manman m ap viv Kadlagon. Ou se fanmi a Dinò men. Ok, manman m ap viv Kadlagon. Sa se 1. Baz Gran Grif ap goumen avèk Jan Deni. Mwen pa mete baray twazyèm. Paske swiv Rodma pandan plizyè fwa. Si l janm oze pale de nèg baray, swiv tout deklarasyon l. Ou mèt pase tout deklarasyon Rodma gen nèt sou radyo chèn nan vil la. Si l janm pale de nèg baray, menm yon fwa nan tout entèvyou l ap fè. Sa se 1. 2. M pral pi lwen avè w. Pandan m ap pale a la a, si Rodma ap tande, si l konn nimewo radyo a, m ta renmen w bay nimewo a, pou l rele, pou l di moun k ap pale a la konbyen fwa l wè m, èske l konnen m. 1, M pa t ap gen okenn enterè pou m t ap finansye baz Gran Grif anfas nèg lakay mwen. M pa t ap gen okenn enterè. Ou menm, ou se nèg. Kad Lagon, twazyèm seksyon komin Machan Desalin, se la manman m soti. Manman m pa Ayiti aktyèlman la, la manman m rete. E chak wikenn mwen lòt bò a, la m al dòmi. Èske w tande m? Chak wikenn ou di Lagon? M al lòt bò a, la m al dòmi. Paske m santi m alèz lè m nan mitan peyizan yo, m leve ak tout nèg yo. De nèg jodi a ki fè kowalisyon avèk Jan Deni ki se kouzen m, pwòp kouzen m. Menm jan an, Sourit se kouzen Odma. Kouzen yo ye. Men lakou Odma e Grandrak. Èske Odma se nèg Pèleren tou? Wi, nou tout nèg yo e fanmi. Ah, ok. Sa vle di, m te kab di w. Manman misye m kwè se moun Pèleren. Sa vle di, m pa gen okenn rapò pou m ta finanse nèg. 1, finanse nan ki sans? Nèg pa ta ka voye m tou, ban m ni kòb ni zam pou t ba nèg pou goumen. Se vre, m leve yon kote, m te ka tout bandi paske pwosè t ap fèt devan m chak jou, kote m leve a. M leve a tout nèg yo. Pa t gen anyen m te ka epanye. M pa gen okenn rapò. Anojou m gen pwòp kouzen m k ap viv la a, nan zòn nan. Lè m ale, kote baz mwen ye, anndan, gen de fwa m chwazi kote m vle pou m dòmi, ant Kat Lagon, ant Katibwa. Gen de fwa m konn al dòmi Nyèl, gen de fwa m al dòmi Peleren, gen de fwa m dòmi Kalavil, gen de fwa m dòmi Kafou Woje, Kawonfi. M dòmi nenpòt ki kote. Paske m leve nan zòn nan, pa gen pèsonn ka anpeche m. Ou gen kay tout kote sa yo di a menm? Non, m pa gen kay tout kote, men m alèz nan zòn mwen. Se nan zòn ou ye fòk ou alèz. Se menm jan nenpòt ki nèg ka alèz nan zòn li. M pa t ap gen okenn enterè. Moun ki fè l yo, se yon bagay politik. M konnen wi, se pa mwen vre non y ap atake. Se yon estrateji l ye. M konn kote yo vle rive. Se sou de nèg politik jodi a ki sible e yo site non yo fò. Epi y ap atake Youri. Men yo konnen lòm fò a kote de senatè Latortue se Maxène. Yo pa gen lòt mwayen ke pou yo pase. Se Maxène. Nèg la estime ke nan pakou tout yon bagay ki gen plis ke 2 zan ki dire la a, m pa janm ko viktim ladan l, se chans pa m Bondye ban mwen, petèt nan lè yo m pa pase. Si Maxène poko viktim, se paske Maxène gen yon afilyasyon avèk tèl moun. E poutan, jodi an, Rodma lage yon voice, li di li idantifye yon zo reken, li bay plak la k ap antre twazyèm seksyon ki konn al baray. Nan menm semèn nan 7 janvye m pral remèt machin nan apre Rodma fin lage voice lan. M pa remèt machin sèvis de leta ki te nan men m nan paske pouvwa politik, swa opozisyon oubyen pouvwa non. M pa t ap janm remèt paske m te siyen pou machin nan. Martine Moïse te fè m siyen pou machin ki nan men m nan. Ok? Paske m te fè pakou, m fè 22 mwa ap fè pakou avèk Jovenel. M krache san lè m rive Lestè. M sot Gwo Mòn, lè m rive Lestè m krache san. Se nou menm ki pran Jovenel. Vwala. Gade a konbyen pousan l te pran Jovenel, lè nou pran l gade a konbyen pousan l vin ye. Ok? Rayi chen an di dan l blan. Se klè. Si Jovenel prezidan jodi a, gen gon gwo wòl li jwe. Sexy, lè Odma fin lage voice lan, ou konn sa nèg isi fè? Voice lan an katchimini yo kenbe l. Sa vle di nèg ap tann kilè pou m viktim. M pa konn si w konprann non. E lè sa m fèk sot twazyèm, m fèk sot Nyèl. Lè Odma lage voice lan. Se on bon zanmi m ki gen ki nan radyo, m p ap site non l, on jounalis ki di, a, ki kote w ye la frè m? M di mwen la wi, m Senmak la wi. M ap fè on ti repoze, m fèk sot andeyò la, w konn se wikenn m fèk vini. Nèg la di, ah, gon voice ki lage la, ou genlè pa tande l. M di, lage voice kòman sa? Li di, tande l, li voye l ban mwen. Bon, kounye a, m chanje telefòn, pa gen. Paske, ou konprann, m ap gade, m ap tande, epi pa gen nèg, yo kenbe l an katchimita, y ap tann kilè pou m viktim. Sa se rèv anpil nèg, se wè m viktim on jou. Pouvi ke Bondye, m pa janm viktim, ebyen, mesye gen relasyon avèk nèg yo. Pouvi, jodi a, pa gen kote m pa ka ale, Sexy. Paske nèg sa yo, kit nèg ki bandi, kit nèg ki bandi yon lòt sans, paske m p ap di trete yon nèg ni vòlè ni sesi, paske m pa kenbe l lakay mwen, se lè w kenbe vòlè pou di l ou vòlè, se sa lajistis di. M p ap trete okenn nèg anyen paske m te. Non, si l di li menm, si l rekonèt li di. Sa se nèg la k pou di l, men mwen menm m pa gen pou m di nèg anyen. Ou ka repete aprè l. Bon, petèt sa. M ap tann lè, tankou m nan yon emisyon, nèg la repete l, m ka repete l. Men pouvi ke moun nan pa la, m pa nan di ti Jak, ti sesi, m pa nan di ti Pyè, ti sesi. Sa se rezolisyon pa m. Sèl chans ki genyen ke mwen menm mwen te leve nan lari an. Oke? Ou la majisyen. Bon, mwen wè Ti Mepri ap rele la, misye. Men wi, se sa. Ti Mepri. Bon, mwen. Sèl chans ki genyen, mwen te leve nan lari an. Pa gen kote yon nèg ap wè m pou l tire sou mwen. Ou konn poukisa? Nèg ki pral tire sou mwen an, li estime ke e pa Maxène, sa k fè m pa gen lè ke m pa mache. Pa gen okenn lè ke m pa mache. Oke? Sa k fè m pa janm gen lè pou di m gon lè m ka mache, m gon lè m pa ka mache. M ka mache al tout kote. Nèg la ap di a, pou ki enterè pou m nan kont a misye, sa misye fè m? M pa gen okenn kote ke m pa ka antre. M pa gen kote nèg ap di w gen x, gen y, m pa ka ale. M pral avèk respè m, m ap tounen avèk respè m, avèk onè m. Jodi a, m gen. Madsen, pèmèt m pran mesye sa, piske w te mande pou youn te rele. Ban m pran, ban m pran, wi. Alo? Alo, Sexy, kòman w ye, Sexy? Yeah, m wè nimewo sa, e nimewo pa w la, Ti Mepri, e pa vre? Se Ti Mepri? Wi, Ti Mepri. Ok, sa k gen la? W ap tande, ou abò la? Ya, m ap tande Maxime k ap pale. Sa k pase? Gen yon bagay Maxime ki di a ki fè m mal. E lè yon moun nan Jan Deni, li fè tout menm si nonm leve. Lè nèg la di konsa Jan Deni avè sa k ap goumen, èske misye pa konnen rezon nan, misye konnen rezon, èske li pa konnen rezon fè m goumen, se li ap goumen avè l la? Se pa Jan Deni k ap goumen avè l, avèk Savyen. M pa tande non byen. Jan Deni ap goumen dèyè gang, asasen, nèg yo etabli nan Savyen nan premye seksyon, peyi Latibonit. Ok. Di l ok, m tande, m ap reponn li. Ok. Mepri, m ap reponn ou. Mepri, si w estime ke. Ou ta renmen Odma rele tou? Non, l pa mèt rele. Enben, fò misye ta rele. Mepri, mwen se limyè, n ap chache limyè tou. Vwala. Mepri, si w estime ke sa m te di an. Depi non moun nan site l ka rele. Talè, mesye. Mepri, w ap tande m la, frè m. E ou konnen m, mwen konnen w. Ok. Si w estime ke sa m te di an, petèt, gon diferans, m ka anlve mo a pou ou, paske m pa pral fè takotak avè w, ou konnen m, mwen konnen w, ok? M pa gen pou m fè takotak a pèsòn. Chat konnen, rat konnen. M pa gen pou m fè takotak a pèsòn, ok? M pa pral fè takotak a pèsòn. Si w wè m te di, m pa konnen sa w pran mal, paske m te di Savyen, Jan Deni ap goumen a Savyen. Si l pa goumen, petèt ou ka di sa w vle di an. Sa se Mepri k ap pale. Men mwen menm antanke politisyen Mepri, m pa gen pou m di sa w panse m ta dwe di pou ou a. M ap reponn ou kòm frè, kòm zanmi, m pa gen pou m di sa w panse nan tèt ou m ta dwe di a. Men se politisyen ke m ye, ou menm ou ka di nenpòt ki bagay, se yon dwa ke w genyen. E ou se yon jeneral bò lakay ou a, m pa gen pou m di anyen, ou pa, sa w panse a. Men, frè m, sa m te di a, konsa m ap toujou di l, se yon batay li ye. Men ou menm ki ka konnen gen yon lòt bagay, ou ka di a monchè, e Jean Denis ap demantle yon gwoup nèg sa vyen nan yon lòt stil, nan yon lòt fason. Men mwen menm kòm politisyen, m pa gen pou m di l Mepri, ou konprann mwen, e ou menm ou ka konprann li. Pi a Mepri melo. Wi. Mepri ka di l. Mepri ka di l. Li menm. Pou Mepri pwoteje w tou. Wi. Fò Mepri ka di l, men mwen menm m pa gen pou m di l. Klèman. M pa gen pou m di l paske m sot di yon bagay klè la menm jan. Mepri gon lè, m sonje m t ap pale avèk Mepri, e potko gen bagay sa yo konsa. Epi gon nèg ki di m, a kilè w ka pale tèl bagay? M di misye, ou kenbe l deja, ban m prèv ou sa w ap di a. Konsa m ye. Se paske nèg, tout nèg yo branche la, tout kote branche. Konsa m ye. Se menm jan lè yon nèg di yon bagay, m pa gen pwoblèm mesye. Chak nèg ki kenbe zam, li kenbe l pou yon rezon. Ok? Li kenbe l pou yon rezon. M pa pral zonbifye okenn nèg. M pa pral antre pou m di entèl bon, entèl pa bon. Madsen, ou ban m tout verite la aswè. Ou bay Latibonit tout verite. Ki relasyon? M pa konnen yon nèg nan pati an kachèt ki pa an kachèt. Eskize mwen, lese. M pa gen okenn relasyon, ni de prè, ni de lwen, avèk okenn baz bandi. Men Maxène Latortue, m ka byen a nenpòt ki moun, m se yon politisyen, m se yon kowòdonatè depatmantal, m byen avèk chak moun nan limit yo, menm jan m ka byen avèk yon nèg k ap poudre. M gon zanmi k ap rele la, piga se Odma. Se Odma k ap rele la. M ka byen avèk yon nèg, kèlkeswa sa nèg la ye, m ka byen avè l. Men m gon limit pou m byen avèk nèg la. Bon, petèt si gon zanmi sou liy nan, ann pran zanmi an, Talè, aprè zanmi an. On remak wi m t ap fè Madsen pou m bay. Enben, vas-y, fè remak la. Fè remak la. Remak la se ke m wè ni ou menm ni Profane, nou pa konn Odma ni an pent ni an penti. Bon, pa konpare m avèk Profane. Non, men se prèske menm pawòl mwen nou di la. Non, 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 ou pa di l pa konnen ditou. M p ap chache opinyon piblik. Gen nèg k ap chache opinyon piblik. M pa bezwen opinyon piblik mwen menm. Sèlman m fini m di m pa konn Odma. Odma ka di l konnen m. Ou pa konn misye ditou? Non, menm. M mete misye an defi pou l di kote l konn wè m. Èske l konn moun sa a? Oubyen èske yon jou moun sa a. Ou pa wè l sou rezo menm jan a Profane? Ban m di w frè m. Non, m wè l sou rezo. Ah, ok. M wè l sou rezo a mesye. A di w pa gen amitye avè l? Non, ditou. Ok, ok. E m mete misye an defi tou, l ka rele pou l di èske l konnen m oubyen l gen yon nèg ki prè l oubyen ki lwen ki gen relasyon avè m. Men misye pa nèg pa senatè a. M t ap konnen. M t ap konnen. Tout moun se moun pa Youri nan Latibonit. Men gon ti zwazo k di w, gon ti zwazo k di w. Espesyal, pa gen ti zwazo. Ou mèt deklare piblik, paske se yon emisyon n ap fè pou n klarifye lè choz. Nou pa ka nan sekrè avèk yon vi, nou pa ka nan sekrè avèk moun nan sa. Paske moun isi rete, yo di nenpòt ki koze. Moun isi rete, yo deklare nenpòt ki bagay. Ok. Chè mèt, m gon kesyon pou Madsen. Talè ou sot mansyone ke ou di. Nou gen lè ap rive a 10 è ya, se a fòs zanmi yo pale. M te prevwa sa, m te prevwa sa. Paske ou di chak yon nèg kapab kenbe zam, gon rezon ki fè l kenbe zam. Vwala. Madbèd. Chèche konn rezon an. Men ou menm, ki rezon daprè ou menm ki ka jistifye ke yon nèg sipoze kenbe zam pou l ap teworize popilasyon an? Ban m yon grenn rezon. Pèmèt m pran zanmi sa pou m wè si se pa Odma. Si se pa misye k ap rele. Vwala. Radio Évolution, bonsoir. Ay, m pèdi zanmi an. Wi. Bon, de tout fason, fè misye rele sou telefòn ou an, si l konn nimewo. Bon. Ah, ebyen, m nan gen sou W ap gaye wonn nan. Non, w ap gaye wonn nan. W ap gaye wonn. W ap janm m anfas ou. Sitou lòt moun lajistis nan prale. Paske se nan emisyon ye, ou gon dwa pou sa kòm jounalis. M pa gen dwa di w anyen. Fò nou defoule tou pou nou pale. E, si w pèmèt mwen, Sexy, m. Wi, avanse, jounalis mwen. Kisa ki kapab jistifye ke yon nèg kapab kenbe zam pou l teworize, jan ke nèg yo trase wonn yo, epi yo di sa la a se va, ou pa ka pase ladan l, ou pa pase. Paske ou di ke depi nèg la gon zam, gon rezon ki fè l kenbe zam nan. Kounye a w ap di m ki rezon ki jistifye ke nèg la kenbe zam nan. Kòm ou pa sonje ki ane ou te kondisip mwen. Non men, non men, ou di m ki rezon ki fè nèg la. Non, ou tou reponn li. Ki rezon? Paske nan klas la, ou te konn, kòman rele, ou te konn majistra Machan Maklin? Mèt Maklin se te pwofesè chimi m. E vwala, èske li fè kou nan nevyèm, ke l fè pwofesè mwen menm? Non. Li fè chimi nan nevyèm? Non men tande. Non, ou pa sonje ki ane ou te kondisip mwen pou m raple w? Non, tande, tande. Ou pa sonje mèt Dò tou? Mèt Dò te fè kou pou nou, ou pa sonje mèt Dò? Tande, tande. Non, ou di e nan nevyèm ane a k fè pou m mande w, èske se nan nevyèm ane yo fè literati ayisyèn, yo fè chimi, yo fè tout bagay sa yo? Nou te ka toujou nan nevyèm ane, ou konn mèt Maklin? Kibò? Di m la. A ben, men li te nan lekòl la. Ebyen, li ka rele la, pwofesè m li te ye nan chimi, nan retou. Non, sa pa di anyen. Ann ale. Paske mèt Maklin se ta, se te pwofesè lekòl la. M pa vin fè diskisyon avè w nan estidyo a. Non men, ok. M vin klarifye yon bagay. M jis poze yon kesyon, mwen poze yon kesyon. Pa fè divèsyon, pa fè tan pase, nou pa gen anpil tan. M gentan, m tande l deja. Ban m reprann pou ou. Kisa k jistifye yon nèg kapab kenbe zam nan men l? Ban m di w. Pou l Gen plizyè rezon. M pa antre nan sa. Ban m reponn. Ok, ban m rezon yo. Ou ka kite m reponn kounye a? Mikwo a nan men w. Ok frè m. Ban m di w, m pa ka ba w rezon. Se nèg la k konn ki rezon l kenbe zam li. M ap repran ankò pou ou. Chak nèg ki gon zam nan men l gon rezon. Men pa mwen k ap ba w rezon an, paske se pa mwen ki gen zam nan nan men m. Non men si w di gon rezon, sela souzantan ke ou konnen gon rezon. Nou genlè jwenn mesye a. Ban m wè si se li m jwenn la. Radio Evolution, bonswa. Bonswa. Maxène ki diw li pa konn nèg gran grif yo, li konn zam lakay yo a tout moun, a tout bal. Kòman? Ah, e pa Odma, yon nèg k ap voye monte. Maxène Civil pa konn nèg gran grif yo, li konn pote zam ba yo avèk tout bal, tout manje ba yo. Se Odma nou bezwen, Odma nan moun k ap voye monte. Sa se yon gwo koze li di, Madison. Menm koze yo, menm koze n ap debat la. M pa nan klamè piblik, m pa nan moun k ap voye monte bay k ap regle bagay politik yo. Bon, petèt, ann plis presi, si ke, si ke nèg la, si nèg la pote yon akizasyon kont Madsen, l ap di, monchè, wi ou te pot zam nan tèl lè, tèl dat, men ki kalib zam, men kòman w te fè l, ou konprann? Sa vle di ke, d'une certaine manière, si nèg la rele, l ap di si, l ap di si, sa vle di ke gon bagay ki pa two klè. Ok? Si yon nèg ou konnen yon bagay de Madsen ki gen rapò ansanm avèk banditis nan Latibonit, rele pou di monchè, gon lè, tèl dat, tèl semèn, tèl ane. Madsen, ou gen bagay nan men w, mwen m te anonse w sa, bò isi a konsa l ye. Nou gen yon zanmi oditè ki ta renmen poze w yon kesyon, Madsen. Alo? Se pa, nou vle se de aktè yo ki ta pou rele, se pa oditè. Non, nou poko ka jwenn li. Wi, alo, ann pale non. Ou di w ta renmen poze Madsen yon kesyon. Wi. Ki bò w ap tande radyo a? Ki bò w ap tande radyo a? Fè l bay non l, fè l bay non l tou. Pòdagès m ye, Senmak. Senmak, ok. A, nèg Senmak. Ann pale. M ta renmen mande Maxène Latortue, lè gwoup Sentandre a ta pral jwe Bedjine nan, e nèg Kafoufèy yo te, nèg Savyen yo te Kafoufèy, kòman li menm li te fè jwenn pasaj pou l te pase a gwoup la al Bedjine, si l pa gen relasyon a nèg yo? Ok. Bon, m ap reponn misye touswit. Pou misye mande pou l fè Anperè Wilner rele, èske w tande? M ap reponn misye tou kouri, m p ap reponn misye long non. Se jou la, mwen te nan yon fèt, e pa de menm Dèdin non, Diklo. Epi Anperè Wilner di nou, nou prale, l ap pran devan. M pa janm pè. E se si menm moun ki rele a la di l kounye a la pou m al nenpòt ki kote, kòm dabitid m pa janm pè. Se menm jan lontan, m pa janm bliye nèg ki te rantre avè m Jan Deni, e li toujou ret zanmi m, li rele Sosis. Se youn nan nèg ki fò bò lakay mwen, nou pale chak jou, m pa janm bliye, te gen ostak. Men sa k pase, e l te gen ti pwoblèm, m te antre lajistis, m te ede l, paske gen de bagay yo te akize l ki pa t sa. Ok, m te ede l paske m prè pou m ede yon nèg, pou m pale avèk yon moun ki pou ede yon nèg. E m ap repete pou misye ankò, menm nèg ki poze kesyon sa a, mon frè, mwen te kite Duclos oubyen Jean Denis avèk Anperè Wilner, mwen pa t gen okenn entansyon nan tèt mwen ke te gen X, te gen Y ki t ap fè yon bagay nan wout la, paske dabitid m toujou pase 2, 3 zè di maten nan menm wout sa. Nan menm wout la, m toujou pase 2, 3 zè, tout festival ki genyen, m toujou prezan nan peyi a. Nenpòt ki komin, petèt, m pa janm pa prezan. M pa janm wè ni X, m pa janm kwaze ak ni Y. M pa janm ko kwaze avèk yon moun yon fwa nan vi m. Se sa k fè m pa janm konn ni moun ki ti, moun ki ti blan, moun ki ti nwa. M pa janm ko kwaze on moun on fwa nan vi m pou m ta di, monchè, a pa se ou. Oubyen pou moun ta di, wi, Maxène se mwen. Ou pa janm monte sou yon barikad? Menm! M pa ka akize pèsòn. Ok, ok. M pa ka akize pèsòn. Pou m monte sou, pou m rive sou yon bagay, fò m akize yon moun. M pa ka akize pèsòn. Sa vle di, si m te, si m te viktim yon jou, oubyen m te pa te sou yon barikad, m t ap akize moun. Men sèlman m fè pridans, gen de lè m pa soti. Sentandre ap sot jwe, se gwoup mwen, ok, on vodou, l ap sot jwe Diklo, anperè a la, anperè a di l prale, m di si w prale, m prale, m pa gen pou m pè. Tout moun pran machin yo, tout medam ale, nou ale. M rive Senmak, m pa wè anyen, èske m ka di on bagay? Èske si m pase m pa gon pwoblèm, fò m te pran bal, èske pou akize m pou sa? N serye wi, jounalis nou ye wi, se kominikasyon nou fè 4 e 5. Èske si m pase, m pa wè anyen, m vin gen chans m vin lakay mwen, m pa pran bal, je m pa pete, sa vle di m gon afilyasyon pou sa? Non, sa pa ka. Èske jodi an, jodi a si ke. Non men lè w pase a wout la pa t bloke, pa t gen. M pa wè anyen. Ou pa wè anyen ditou. M pase a 1 è di maten, m pa wè anyen. Yo te gentan debloke? M pa konn anyen, m pa konn si yo te gentan bloke, si yo debloke. Sèlman m ap soti, m pa, se 6 machin ki te nan wout la, se yon delegasyon n te ye. Moun ki te devan, se te anperè a avèk, kòman rele sekirite pakè a? Kòmandan Sadwòl. Sadwòl te devan, nou pase m vin lakay mwen. Ki rapò m gen nan sa? Ok, an nou di, kisa Ayiti an aksyon an matyè de sosyal fè pou popilasyon, bon, m pa vle tou twò moute anwo non, pou m pa di wo Atibonit, pou ba Latibonit lan nan peryòd kowona a. Pa gen pyès asistans ke pati politik la pote bay moun yo? Ou genlè manke wè foto yo wi. Non bon, se avèk kowòdonatè a m ap pale la. Mèsi, m panse ke semèn dènyè, bon, non, nan mwa de me, mwa dènye, mwa dènye, m panse ke te genyen senatè Latortue ki te prezan lopital Sen Nikola, ki te bay yon, m te ka di yon lo materyèl de tout sòt, li te bay yo, e pa sèlman Sen Nikola li te fè l, li te fè l nan Atibonit tou. Epi li fè l tou nan pil lòt depatman, kòm li pa gen vizyon pou menm kote li te ye ankò, li gen vizyon pou l ale pi lwen. Se l'une des raisons jodi an, m pa gen pèsòn moun ke m vle anfas mwen. Sa vle di senatè a te boukante vantilatè. Ah, nèg k ap fè cho, cho medyatik. Mwen menm gon bagay m konn fè lontan, m pa fè l ankò paske mwen m ka viktim de li, kreye de dosye sou nèg. M te konn fè l blag, an blag konsa m te konn fè l, m gade yon Wi, gon vantilatè yo bay, se pou maladi a menm, se kòmsi senatè a pa ta fè diferans ant vantilatè yo, li pote lòt vantilatè pou. Pèmèt mwen pa fè, pèmèt mwen pa rantre nan sitwayen ki te di sa a, paske li gen menm li gen menm pozisyon politik avè nou pou le moman, nou gen dwa pa gen menm vizyon, nou pa pral menm kote, men nou gen menm pozisyon politik, nou nan opozisyon ansanm, m te tande sitwayen ki te di l la, e se yon lidè politik o nivo nasyonal, m pa gen pou m choute sou li, paske nan moman an, advèsè ap tann kilè nou pou nou fèb pou yo antre sou nou. Sa vle di menm yon nèg ki bò kote m toujou ba w konsèy, m pa gen pou m choute sou li. Antanke kowòdonatè adjwen. Sa vle di, eskize m wi, ban m fin reponn, senatè Latortue fè anpil bagay, mwen menm spesyalman m te gen de bagay ki nan men m, m t al separe, m pa bezwen site yo paske peyizan an, lè w ba l yon bagay li pa mande pou w fè moun pou li. Ki bò w te al separe? Nan komin kote m kandida. M kandida a la depitasyon. Ki bò? Nan ki, ah, se sa. Sa son nouvèl, gen bagay atè a monchè. Ou di nan komin. M kandida a la depitasyon. Gen bagay. Fò w di nou sa, Maxène. M ta mande w antanke kowòdonatè adjwen, ki bò? Ki anbisyon politik ke w genyen? Èske w aspiran avèk vin chèf? Se sa m ta pral mande w. Wi, wi, m kandida, m gen prèske plis de 2 zan nan kanpay, Lestè. 2 zan nan kanpay? M gen plis, kounye a, Koupi ke m fè, vi avèk peyi a, avèk konjonkti an, m fè yon koupi pa rapò, e pa, menm avan maladi a m te fè koupi an, m te fè yon ti kanpe, paske gouvèneman sa a. Ou simen tcheke w twòp? Non, e pa tcheke, m pa, nèg la ka tcheke m. Si yo poko ouvè kanpay epi. Vwala, jounalis, ban m di w, ban m di w mon frè, ban m di w, ban m di w, m pa vle di kondisip la paske w pa sonje. M pa, chak m pral di kondisip m pa vle di l. Ou pa konprann? Ou pa konprann, m pa vle di. Ban m di w. M te bliye nan ki klas li te ye. Wè, m pa ka, m pa ka repete w nèg kondisip m pa sonje. Se yon fason pou misye te di w pa fè retou wi. Vwala. Se sa k fè l chanje nevyèm wi. Vwala. Si mèt Kelòl te vivan l ta rele. Oubyen Bètran te pwofesè literati fransèz mwen di l ta rele. Misye te anvi di w pa fè retou. Tande, tande, w ap distrè oditwa la. Ann ale, ann ale frè m. M gen, m te fè yon kanpe paske gouvènman ki an plas la, m wè vizyon l. Pa gen eleksyon k ap fèt. E lè yo pral deside pou yo ta fè eleksyon an vre, pa gen pèsòn prale. Paske sa y ap mare, gad kat dèmalòg la, jan y ap fè l, konplo y ap mare a la, pa gen kote yo pral pase pou yo fè eleksyon an. E nenpòt ki jan nou moun ki gen bon sans, m pa pral mande moun ki nou gen nivo. Paske gen fè klas, gen al lekòl. Ou gen dwa gen tout papye nan men w kòm tou gen yon senp timoun k ap reflechi nan lari a. Gen yon nèg lari, jan yo meprize nèg ki nan lari yo, nèg ki sanble m yo, kòm si nan lari a m leve mwen menm. M alèz ak nenpòt ki nèg. Gen yon nèg lari la gen dwa voup li fè yon bagay la epi li diferan. Epi w pral di kèt kòman misye fè fè l, e ou menm ki gen tout bagay, w ap mete tèt ou kòm yon gwo moun, kòm yon sesi, epi w ap reflechi sou sa l fè a. Ok? M pa prale nan sans sa a. M panse gouvènman poko deside fè eleksyon, e yo konn ki kote yo vle ale. E se si yo pran nan pwòp pyèj yo, pandansetan pa gen pyès pati k ap aksepte al nan eleksyon avè yo. M te fè yon kanpe pou m te ka asiste kijan y ap avanse. Ok? M pa kanpe. Ou kandida a la depitasyon pou komin Lesyèl. On aspiran kandida. Aspiran, aspiran. Ok? Pandan m fè yon kanpe a, m pa kanpe nan relasyon zimèn mwen a pèsòn. M toujou konekte avèk tout moun yo. E se si, nou toujou pale, li gen pwoblèm sa m ka rezoud, m ede moun lan m rezoud li. E m toujou prezan avèk nenpòt ki moun nan sa ke m ka akonpanye l pou m akonpanye l. Celestin ou t al fè distribisyon asistans ke AAA t ap bay ansanm avèk popilasyon. M ap di Lestè, men se pa santrevil. Se pa santrevil. Ok. Paske se toujou menm komin nan. Trè souvan, ou konnen fò w pale pou yon ti jan pi klè pou klarifye moun nan, Ki bò egzakteman? Ki bò egzakteman? Mwen te nan premyè seksyon kote manman m soti. Lakwa Peris. Kisa w te bay? Konbyen seksyon Lestè gen? Kisa w te bay nan zòn nan? De seksyon? Kisa w te bay? Kisa? Ti komin ou nèg ka. Ban m tou aprann ou sa politik, kòm ou se yon teknisyen, ou pa yon politisyen, ti komin yo toujou pi difisil nan eleksyon, m tou aprann ou sa. Toujou kenbe sa pou lavi, nenpòt lè w antre nan politik. Komin ou wè k pi piti an, li toujou pi difisil nan eleksyon. Ou konn poukisa? Paske tout moun fwote a moun, tout moun kontra moun chak jou. Ide yo ka chanje segonn pa segonn. Sa vle di, ti komin se menm jan avèk Grann Salin, ou ka al Grann Salin la, ou di gon sèl seksyon, epi ou pral depite, epi ou fè vi w pa ka depite Grann Salin. Ou ka al Dèdin la, ou di a Dèdin pa anyen, m ap depite, epi ou fè vi w pa ka depite Dèdin, epi yon granm maten ou depite Gonayiv, ou depite Senmak. Paske grann vil yo gon lòt reyalite ki diferan. Ok, sa vle di se menm jan gen de moun k ap fè kanpay Senmak oubyen Gonayiv, epi yo di m se Senmakwa otantik, se nèg Senmak m ye fò yo vote m, ou pèdi. Paske kote k gen pò, pa gen, ou pa bezwen otantifye. Se yon kote k rale moun vin sou li. Kote k gen pò k ap fonksyone, lè w ap di w se swa ou kandida majistra, depite, Senmakwa otantik, w ap pèdi. Se moun ki vini yo plis ke moun ki la yo. Madsen, nou pa ka pale tout bagay aswè a. Men kounya, jis avan ke ou fè, ou poze pwochèn nouvèl kesyon an. Men pa kesyon, men se yon tèm. Wi, non, wi, nouvèl apwòch la, paske non sèlman ou sot di talè a, manman w se moun Dilagon. Poukisa ke ou chwazi Papa manman m soti yon kote, chak kote yo soti. Ok, wi, poukisa ou chwazi Lestè an lye plas de Machan? Machan, wi. Fò di sa. Sa se yon trè bèl kesyon. Trè bòn tou. Trè bòn, trè bèl e trè bòn. E ban m tou reponn ou pou m di w, gon bagay ki rele noyo manman w. Manman m, m te sot repete yon bagay talè w pa t tande. Kote papa manman m soti an avèk kote manman m soti an, men manman m gon kote li fèt. Manman m fèt nan premyè seksyon. Si w ale kounye a la, m ka di an 2 CV nou prale, w ap wè gon pye artizyen m fè devan lakou grann mwen ki koute m plis de 5 a 6 mil dola prèske ameriken. Sa vle di, m fè yon pye artizyen devan lakou grann mwen. Se yon egzanp ke m fè, m konn pouki m fè l konsa. Ok, sa vle di manman m soti yon kote ki rele Dekouvè, lè lakwa a, yon lokalite ki se rele Dekouvè, nan premyè seksyon. Sa vle di, ou pa ka ale, toujou kenbe sa pou lavi, ou pa ka ale eritye dwa papa manman w nan rapid sou dwa manman manman w nan. Non, petèt se yon bagay sa w ap di a, moun yo Se menm jan an ou te ka poze, fò m eklèsi, se menm jan ou te ka poze kesyon, ou di papa w se soti senkyèm seksyon Senmak. Ok? Poukisa ou pa t poze kandida pou Senmak tou? Men, gon reyalite. Ok, nan de kote, ki kote w te leve? Kòmsi m ta kapab di ant Lestè avèk Machan, lè w te timoun, èske se Lestè w te leve oubyen èske se Machan Desalin ki te leve? Kòm m pa t gentan konn kindègadenn, se nan Anfantin 1 m te ye. Wi, wi, wi. M ap reponn ou, mwen te lekòl. Bon, mwen menm avè w tou. Bon, m p ap ka repete mwen menm avè w la. Ah, ok. Li lou, gon rezon. Gon rezon. Ah, misye inyore w. Inyore, m p ap repete l, gon rezon. Misye inyore w. Gon rezon. Misye pa panse li pa konnen w. Non. Ok, Madsen, ann nou kite. W ap mete mo nan bouch Madsen. Ann nou kite. Nou fè, m fè, m fè, m fè, m fè ti klas piti yo, e Kad Lagon, lekòl Kafou Tibwa, m reponn ou. E apre sa, lè m pral fè sa rele elemantè 1 an, petèt tout moun konnen, yo di l lan, m antre kay mè a, m antre kay mè a Machan. M fè sètifika m kay mè a Machan, mè a miks Machan, petèt ou menm ki konnen sa. Wi, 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 trè byen. Epi m fè de setyèm jiska la nevyèm Lestè. Madsen, ou konnen lè a gate sou nou, fò nou ale. Se yon bagay espesyal nou fè ansanm avèk ou. Pèmèt m pran 5 zanmi oditè, san dout, ki ta renmen patisipe ansanm avèk ou. Ban m pran premye zanmi oditè a. Radio Évolution, alo? Wi, bonswa. Bonswa. Se ki Nou pa tande w byen, nou pa tande w byen, talè. Alo? Di misye pa pale a emosyon. Wi, m la, m tande wi. Ok, pale, pale la, poze, ou mèt pale. Ki bò w ap tande nou? M ap koute radyo a depi premyè seksyon, Lagon a Chen. Ok. M ap mande mesye Madsen silvouplè, li te fouye yon pwi pou non depi oparavan, men sa gen pase 3 zan de sa, depi sa vin fè enstalasyon li a, e sa, nou konnen zòn nan gen yo, ap di èske se lè l ap fè kanpay, se lè sa a l ap vini pou l ka jwenn mwayen entegre konsyans nou, se lè a pou n vote l. Ok, mèsi, ban m tou. Dezyèmman, n ap mande mesye Madsen, l al separe bagay otant lakwa peyi nan peyi manman n, e nou menm tou nan lagon a chen. Konnen zòn nan se yon zòn ki ye, zòn nan pa gen okenn asistans ladan l, majistra pa konèt nou. Poukisa tou nou menm anba maladi sa a k ap fè raj nan peyi a, poukisa tou l pa vin asiste pou l vin chita avèk nou? Èske se lè kanpay l ap vin pale avèk nou? Mèsi anpil. Dakò. Yo pale avè w, Mèsi, mèsi, oditè. Reponn oditè a. Ban m reponn ou vit. Pi atè m kòmanse fouye a e ou wè lachen. Petèt gen bagay m ap fè nan seksyon, ou konnen gen anfas, m pa t vle di yo, se apre pou yo wè. E pi atè m te kòmanse fouye achen an, se pa pwoblèm pa m, se pwoblèm enjenyè a ki te gen kontrayete ki fè l pa t fini. E m pwomèt ou se pa kanpay ni eleksyon m ap tann pou m al fini l. Paske se mwen ki te kòmanse l, se mwen ki te pwomèt nou. E se si w ap wè achen, si w ap swiv de bagay ke, relasyon ke m gen avè nou, se kote m gen plis relasyon a moun, se achen. Se yon lokalite, m pa t abitye avè nou, men le jou m antre nan mitan nou, jan nou te pran m a de bra, m toujou kenbe menm relasyon avè nou. Ok? M pwomèt ou, se pa eleksyon m ap tann pou m vin fini pi atezyen, paske li prèske fini, se sèlman, se tiyo a, konnen m pa teknisyen an la matyè, se tiyo a yo gen pou yo mete tiyo a epi pou yo ponpe dlo, tout pati te gentan fouye, tout bagay te gentan ok. Ok, Achen. Dezyèmman, ou di m m al separe bagay lakwa, poukisa m pa vin Achen? Ban m tou di w. Se, men kòman l ye? Yo fè, m fè yon kalkil, paske m gen yon bòd. Nan estrikti, nan kowòdinasyon ke m gen o nivo de Lestè a, gen 52 moun nan, yo planifye chak lokalite yon fason, yo planifye chak kote yon fason. Sa se menm jan lè m te al fè kat pou nou anndan Lachen, m te mennen, m te deplase tout materyèl al fè kat pou nou anndan Lachen, m te planifye pou m al fè l. Si nou wè m poko rive sou nou oubyen pou kowonaviris lan, se pa ke m pa bliye Achen. Se youn nan kote m gen plis zanmi, m ap redi w ankò, ki nan bòdpè, e m gen moun ki leve m, moun ki leve m Lestè nan pakou m, ki ban m konn konsèy, ou konn Mickaël, se yon de moun ki nou kole anpil, se moun Achen, m kanpe avè l nan tout difikilte. Ok, Achen, m pa bliye non, m pwomèt nou sa, m pa janm pwomèt yon bagay pou m pa fè l. Lide ap vini Achen. Ban m pran lòt zanmi oditè. N ap pran dezyèm zanmi an. Alo? Alo, bonswa. Bonswa, ann pale pi fò zanmi m. Sa va, sa va byen. Ok, kibò w ap koute nou la? Se anpil wi pou bèl emisyon sa n ap fè chak swa e chak maten tou. Jis, m t ap di konsa pa okipe Maxène k ap pale, k ap bay bouch gou nan radyo a ok. Afè l ap di konsa l pa konn Odma bagay bobin. Bobin. M konnen m wè l sou Facebook, m wè l sou rezo sosyo. Pran son, pran son pou pale. M pa ka tande misye. Nou pa tande w byen zanmi, nou pa tande w byen. Alo? Alo? Ok, kounye a n tande w byen, ann pale. M di w menm jan w te konn di a, ka moute sou ka, ka moute sou ka nan men nou kounye a nèg yo pran nou pou kaka. Afè misye ap di l pa konn Odma bobin tande. Bon, ban m reponn oditè a. M pa nan moun. Oditè, m pa gen pou m reponn ou. Ou ka zanmi m, ou ka wè m nan lari demen maten, w ap ban m akolad, m ap ba w akolad. Se tanperaman m. E w ap wè m nenpòt lè nan lari. Ok, m se sèl nèg ki tou nenpòt lè. Kote m soti an, kote nou leve a, gen bagay nou pa ka ezite, nou pa ka pè pou yo. E m ap di w, m pa nan fè diskisyon konn entèl pa konn entèl. Si m te konn misye, sa pa t ap deranje m pou m te di m konnen l. E li p ap deranje m yon segonn kote m soti a, oubyen gen yon bagay m ap defann, oubyen gen yon bagay m pè, m pa di m konnen se jamè. Sa pa t ap deranje m yon fwa. Ok? E petèt sa w ka panse nan tèt ou ki ka di si m konnen l oubyen m pa konnen l nan e pa Maxène. Maxène m pa janm pè, m pa janm ezite. Ok, ban m pran twazyèm zanmi an. Ok, m pa vle bagay sa yo. Sa, epi nèg kache dèyè mikwo voye moute. Ou se jèn gason menm jan avè m. Kenbe ling ou kòm pitit malerèz menm jan avè m. Ok. Alo? Alo? Wi, alo? Wi, alo, bonswa. Ou konn moun ki mèt pale. Wi, m ap koute w, Fon Benwa, dezyèm seksyon Petite Rivière Latibonit. Dezyèm seksyon, ann pale. Mesye Van ki ap pale yè nan stasyon Senmas. Sitwayen m, chèf erachik bandi ki nan Latibonit la, li rele Pwofàn. Ti peyi sa a, espesyalman pakè Senmak k ap fè yon bagay serye, fòk li ta voye pakè bay mesye ap site non l, di se li ki mete l nan pozisyon sa a. Ebyen jodi a, tout moun nan Latibonit, fò nou wè nan kisa n pran. Nou pran yon bann gangstè. Chèf gangstè a, li rele Pwofàn. Jodi a, men Pwofàn bezwen al anndan chanm wot la, mezanmi. Sa vle di, en? Èske nou, la, se n ap fè peyi? Kisa sa pa ka fè avèk sistèm mafya vòlè? Mwen menm, Pwofàn poko jije. Bon, ann di oditè a konnen. Bon, nou tande l, nou tande oditè a, nou pa vle, pandan m nan radyo a, pou pèsòn voye moute sou pèsòn. Sa m pa vle yon nèg di de mwen, m pa vle yon moun di de yon moun. Eskize m. Non, men li se opinyon, non, men se opinyon pa l. Opinyon li pa angaje w. Opinyon, trè byen. Sa pa angaje w menm. M ap di, m ap di sa ou sible, eskize m Sexy, sa ou sible, wè nan moman, e pati a gen yon konferans de près l ap bay demen si Dye ve. Ki bò? Ki bò? Pòtoprens. Sou Nan Dèlma 64? Dèlma 64, nimewo 6. Ok. M panse ke se nan moman, wè, vizyon m nan moman, gen yon wout anndan Katibwa. Sa se wout lakay mwen. Bon, sa la m fè vi m menm. Katibwa. La m leve nan bann mwen Sen Mirak, la m fè vi m. Sa vle di gen yon wout anndan Katibwa, se nan moman, se nan moman pou m ta ale pou m fè wout sa. Ou te konn Kap Plezi tou? Non, m prezidan bann mwen Kite m pran katriyèm zanmi an pou m ka ale. Alo, alo. Ou evite Madsen ou bezwen ale. Wi, alo. Ou te byen renmen Madsen. Oh. M a antre nan koze nou. Alo. Misye pa sonje. Wi, frè m, ann pale nou. Kamarad, mwen salye w. M salye w tou. E mwen pwofite mikwo a tou pou mwen salye chak grenn oditè, oditris e popilasyon ayisyèn nan tou ki branche emisyon sa a, ki se yon gwo cho. E mwen salye kòdonatè a nan tou. E kòdonatè a. E m ta renmen mande li sou ki baz, e sou ki baz, apati de, apati de, de ki fòmasyon direktwa pati AAA chwazi yon kòdonatè oubyen yon responsab kominikasyon. Ah, ok. Bon, m kwè. M tande kesyon an. Non, men m te poze yon kesyon sa deja. Aprè minimòm nan, non, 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 pa ko fini. Ok, kontinye non. Aprè minimòm nan, e, èske pati a se Madsen ki pli, ki gen pi bòn fòmasyon akademik ladan li ki fè se li menm yo chwazi, e lòt jèn ki anndan pati AAA k ap milite yo, Èske yo menm sa yo, yo dekote moun ki ka fè fonksyon avèk lè pèsonaj oubyen lè jèn ame oubyen èske se moun ki kap pote mesaj Ayiti an aksyon gen pou popilasyon an, sou ki baz yo chwazi yon moun pou kòdonatè pati sa? Paske depatman Latibonit pou mwen menm mal reprezante nan tèt pati AAA. Ah ok. Ok. Ou pale avè w la, papa. Sa se piblik la k pale. Se pa. Wadestè te poze m kesyon an. Wi, m te poze w li deja. E m byen kontan. Ou genlè pa t two byen reponn tou non. Mesye a fè kontinite a, men non, m pa t gen chans reponn li menm. Misye mande èske se apati yon rèv oubyen yon boul bòlèt yo chwazi moun pou yo mete nan tèt AA. M ap tann nèg yo fin souri. Ou renmen zen. Non, l ap di verite. M ap tou di misye, yon pati politik pa yon lekòl, e menm jan avèk yon lise, yon nèg ap tann. Kote y ap fè yon konkou admisyon? Vwala, sa se 1. Dezyèmman, m pa t ko vle taye l. Dezyèmman, m ap di misye gen plizyè fòm yo ka chwazi yon kowòdonatè nan yon pati politik. M vle ke m reponn li fwa pou tout. E pa yon pati politik, se yon pati. Kite m reponn li non, paske ou poze m li men oditè a poze m. Fò m ale. Non, kite m ale. Kite m reponn li. Kite l reponn li Wadesen. Kite l reponn. Mesye m fini, eskize m wi, si m ale. Kite l reponn apre w ap bay, w ap fè. Ou di yon pati politik. M sonje wi la. Ou pa ka ale, ou pa ka ale. Kite m reponn, moun yo bezwen konnen tou. Non men se. Kite l reponn apre w ap di sa w ap di a. Kite m reponn. Ok, alezi, alezi. Men kite m reponn, paske oditè ap tande, lè pou sa y ap panse se mwen menm ki pa. Kite m klè avèk moun yo. Ti jan pike. Wi, fò w tande m. Bon m di w, gen plizyè baz yo ka chwazi yon kowòdonatè. 1, ou ka gen tout doktora ki egziste nan peyi a, ou pa ka kowòdonatè yon pati politik. Sou ki baz? Ah, kite m ale. Si w sou sa petèt yon moun ka panse w ka, depi w rive nan yon pati politik, ou swa ou se enjenyè, ou se doktè, ou se avoka, epi ou se chèf pati a, li pa konsa. Politikman, li pa konsa. Gen plizyè rezon ki ka fè ou gen dwa doktè, ou gen dwa avoka, ou gen dwa enjenyè, ou nenpòt kisa w ye nan peyi a, ou pa ka kowòdonatè nasyonal, depatmantal oubyen kominal. Mathieu, ban nou sou ki kritè yo pran moun nan pati. Gen plizyè kritè yo chwazi kowòdonatè. Konbyen rankont ou asiste, ki konfyans yo enspire nan ou, paske yon kowòdonatè se yon moun de sekrè pati a, ki gen bagay pati a anndan l, gen de bagay ke ou pa ka di deyò, gen bagay ki diskite devan w li ret pèsonèl a ou menm. E se sa k fè yo fè kowòdinasyon, yo fè asanble nan kowòdinasyon kominal yo, yo fè yon reyinyon pou kowòdinasyon an, yo fè yon reyinyon pou asanble. M ap tou di oditè a, gen plizyè kritè, nan kritè yo, se pa konpetans y ap chache sèlman, si se konpetans sèlman yo t ap chache pou rive kòm kowòdonatè, yo t ap fè tout pati politik yo, yo t ap pran Madan Maniga met nan tèt tout, yo t ap pran, yo t ap leve Leslie François Maniga met nan tèt tout, yo t ap pran André Michel, kote Madlèman sot ba l Pòtoprens, yo t ap mete l. Jean Charles Daniel t ap kowòdonatè. Nasyonal, li t ap tout bagay. Paske politik la diferan avèk konpetans ou an. Ou gen dwa gen tout nivo epi politikman gen de kote ou pa ka prezante, gen de deba k ap fèt, w ap di sa w konnen nan konpetans ou a, kit ou avoka, kit ou enjenyè, men politikman pou konprann sa moun nan vle di an politik, w ap ba l pou konprann li. Jodi a gen de moun ki rive nan sosyete a politikman, si se sou baz konpetans yo pa t ap rive. Egzanp yon sitwayen, m p ap site non l, m pa gen pou m site, paske m pa gen pou chita sou pèsòn. Madsen, m remake oditè sa fè w pase a 4 je wi. Non, ou pa janm pale. Paske, Sinyal. Non, e pa oditè a. Eskize m. Se Wanessin. Li pa vle m edifye oditè a. Li pa vle m reponn kesyon an. M pa vle non, mwen te plis, mwen te vle santre kesyon an. M tou reponn ou kesyon an. Si se sou baz de konpetans sèlman. Se pa yon lòt bagay m ta pral mande w. Ban m pran dènye zanmi oditè a pou n ka ale, silvouplè. Wi, jis. Radio Évolution, bonswa. Bonswa Sexy. Bonswa, bon, ou jwenn, wè. Yon kesyon m gen pou mesye Maxène. On voix d'or. Mesye Maxène ap frape lestomak li, di l se moun Kafou 3. M ta renmen mesye Maxène di ke kisa l fè avèk pati AAA li se kòdonatè kòdonatè l lan. Ki m pa wè kisa li reprezante. Kisa l fè pou Kafou Tibwa? Ok, anndan Kafou Tibwa, anndan seksyon an ki se twazyèm seksyon, ke se jodi an la m ap aprann ke Maxène ap frape lestomak li, di konsa ke li se nèg Kafou Tibwa, se la l dòmi, se la l sesi, se la l sela. Misye pa fè anyen pou nou. Li pa fè anyen. Men pou men kowona la mentnan la, m pa wè AAA poze yon pyon andedan twazyèm seksyon. Sa se 1. Eskize. Dezyèm bagay ankò, n ap mande mesye Maxène, antanke kòdonatè ankò, pwoblèm ensekirite sa k ap poze andedan Latibonit sa, presizeman an Kafou Pèy, kisa AAA li menm deside pou pwoblèm sa, ki solisyon ke l deside? Mèsi cheri. Kanpe goumen, fanm vanyan. Bèl kesyon wi papa. Mwen m t ap rive sou kesyon an, wa desan tèlman ap bare m pa bò isi. Alezi, alezi. Ou pa fè anyen pou Kafou Tibwa. Kisa w fè pou Kafou Tibwa kote w di w sòti a? Epi ensekirite a nan Latibonit, kòman AA anbrase bagay pwoblèm ensekirite a? Non, ban m reponn ou dezyèm nan e avan premye a, paske se yon kesyon a de volè, ok? Ban m reponn ou, dezyèm volè a se pou ensekirite a pa reponn ou ankò, se yon bagay gouvènemantal. Gouvènman gen responsablite pou l bay chak grenn moun k ap viv sekirite. Nou menm antanke pati, nou gen pou n pale l. Jodi a nou pa oppouvwa, nou nan opozisyon. Paske gen de demand ke n ap fè, yo p ap agreye nou. Se menm jan jodi a, w ap wè tout nèg ki nan do m, tout nèg ki nèg pa m, nèg Katibwa, Granbwa, tout nèg ki nèg pa m yo, m pale avè yo, m di mesye, n ap poze, nou pale saj. E jodi a, nou gon kote nou soti, nou gon kote nou vle ale. Gen kote pwent mwen ka rive, gen kote l pa ka rive. Jodi a moun ki, eskize m, moun ki pa gen ke, eskize m pou lekspresyon, moun ki pa chyen, ka sonje nan pakou ke m te fè avè yo, pa rapò avè sa w konn, ou konn sa m fè Senmak tou, nan ede jèn gason, jèn fanm, ba yo djòb, antre yo kote, ki ka sonje men sa m te fè avè l, se pa al devan l l ap sonje, men gen moun k ap nye sa. Ok, gen moun k ap nye sa, ki p ap menm vle tande m menm. Men, m ap di, gon jou l ap jou pou nou tout. Pou ensekirite a, si nou, jodi an la, nou te ka rezoud li, nou t ap rezoud li, men li se yon pwoblèm gouvènemantal, ou pa konnen, se gouvènman ki gen responsablite l, se li ki gen tout maj de manèv, se SPN nan dwe chita pou l pran desizyon pou l di men kisa l ap fè, men kisa l p ap fè. Men mwen menm antanke yon sitwayen, m pa gen, m gen pou m pale de li, kòm kòdonatè depatmantal adjwen, m gen pou m di jodi an, men kisa, mezanmi, men kisa m wè ka n ap plen Latibonit, kòman, kou pou gouvènman an manyen, lajistis, e lapolis, men m pa gen pou m enpoze m pou m di tèl bagay pa ka fèt ankò oubyen tèl bagay pa fèt, m pa gen dwa sa. Paske nou nan opozisyon yo p ap tande nou. Anvan w pran dezyèm lan, kite m met yon ti bemòl, m sonje ke senatè, chèf pati a, li te responsab jistis e sekirite nan nivo palman an. Men poukisa l pa t fè yon entèvansyon? Men li te komisyon etik tou. Wi. Vwala. M ap tou reponn ou. Lè senatè Latortue te prezidan komisyon jistis e sekirite nan palman an, pa t ko gen sa yo nan Latibonit. Pa t ko gen yo? Ditou. E sa vin gen dezòd ki kreye sou gouvènman sitwayen sa a, e ki se Jovenel Moïse lan. Tout dezòd w ap tande la, yo kòmanse sou yo. Prezidan, prezidan. Wi, prezidan nou tout Ayisyen. Non, se ou ki te vin avè l nan Latibonit. Pou le moman, prezidan nou tout Ayisyen. Se nou ki te vin avè l nan Latibonit. Ok? Sa vle di, an nou di, dezòd la kòmanse apati de Jovenel. Li klè sou sa. E se si lè senatè Apati de Jovenel? Ah, li te konn gen dezòd, men li pa t konn konsa. Non, men sou tout nèg. Se pa mwen k ap di l. Ok? Li te konn gen dezòd, li pa t konn konsa. Non, e pa sou Jovenel sèlman, mesye. Lè Youri vin pran dezyèm manda l, nan premye komisyon, nan premyè komisyon Youri ale, se komisyon anti-koripsyon. Jean Renel Senatus ki se prezidan komisyon jistis e sekirite. Jiskaske Youri soti nan palman an, li pa janm prezidan komisyon. Malgre sa, li ka bay konsèy. Li fè pati de komisyon an. Paske yon komisyon pa ka fè yon grenn moun. Ok? Se, l ap gen toujou gon moun ki nan tèt li, men gen de moun ki ka bay konsèy. Ok? M panse ke li vin bay konsèy, men se pa li k ap deside, se diferan. Se misye ka gon bagay ki pou fèt nan Radyo Revolisyon te, Walès Klein wè l, li gen dwa di l chak jou, li di a, fò nou chanje mikwo a, fò nou chanje mikwo a, men se pa kòb li k ap achte l, li oblije reziye l, li pale ladan l, Tann jiskaske mikwo a chanje. Jiskaske l chanje. Sa vle di gouvènman an, Jiskaske l vin pran pouvwa pou gouvènman an gen responsablite pa l pou l di, mesye, an nou mete lèzam atè, an nou fè lekòl pwofesyonèl, ki pwoblèm nou genyen, kòm Latibonit se, nèg Latibonit se nèg ki awogan. Gouvènman pa ka di sa. Yo pa janm mande, yo pa janm mande moun, nèg Latibonit pa janm mande moun, nou sou al Pòtoprens pou wè sa y ap pale de nou anpil. Pa gen nèg Latibonit konn adrese nou, paske nou fè diri lakay, wè mwen m pa mache figi nèg. Ou konn poukisa? M ka tounen lakay mwen, m ap manje, m ap manje diri, epi depi gen yon ti kleren Sen Michèl, m ap alèz paske gen bagay m pa ezite pou yo. Ok? Pou n ale brèf, paske lè a deja rive sou nou. Pou ensekirite a, m ap redi l ankò, nou pa opouvwa. E nou pale, nou pale anpil, men yo pa tande nou, yo pa bay sa nou di yo valè, paske jodi a nou an feblès. Nou pa gen anyen a wè tou avèk ensekirite a nan. Ditou, si m te gon bagay, bon, m di w, jodi a, si m te gon nèg, m te ka pale sèlman. M t ap di, monchè, an nou wè sa nou ka fè yon lòt fòm. Non, men yè m te gon entè, se yè nou te gen entèvyou avèk, avan yè? Yè nou te gen entèvyou avèk Depite a. Profane. Li te voye plizyè boulèt. Non, men li te fè de flèch. Non, se lidè politik. De flèch endirèk. Eskize m, wi, Wanesen. Endirèk. Se lidè politik, ou konn sa k fè, m pa vle kòmante bagay Profane. Wi. Pandansetan, m konn Profane, Profane konnen m byen. M pa vle kòmante bagay li. Pandansetan, m konn se yon batay elektoral k pral fèt nan depatman an la. Ok, gon batay elektoral k pral fèt nan depatman an. Chak nèg ap chache pozisyon, ap chache atansyon. Epi nèg ka kreye lòt gwoup gang tou. Ou pa konprann? M pa vle. Si son bagay w ap di nou, di nou byen. Ou pa konprann? Pa gen bagay k ap pale sou Henry, yo di nèg yo gentan fè alyans avèk Gran Grif. Gon pil koze k ap pale. Monchè. Si se ou k di nou kòm yon gwo chèf, n ap kwè wi. Monchè, ban m repete ankò. M pa janm konn Nèg yo gen lòt gwoup gang y ap fòme. M pa janm konn alyans nèg fè avèk Gran Grif, oubyen Profane fè avèk Gran Grif, m repete w, kòm yon moun ki kowòdonatè jodi a, ki sot nan militan ki rive kowòdonatè depatmantal, m pa gen pou m ap pale de yon nèg ki fèk prezidan Rock, ki fèk prezidan, ki fèk kowòdonatè nasyonal pati Rock, Jean Charles Daniel. M pa gen pou m pale de sa. Ok? Bon, m pa, Non, men, ou pale de yon nouvo gwoup gang, wi, k ap monte la. Non, yo ka, y ap chache atansyon. Paske lè yo site non, non pa ka se lajistis w ale. Ou pa gen pou al nan radyo pou ap di entèl site non m, se entèl ki ka fè tèl bagay, se pa mwen menm, se radyo pa p defann anyen. Lè w nan radyo se atansyon, m pa bezwen atansyon pèsonn. On nèg mete m nan yon bagay, m al lajistis. M konn kote m fè. M al pote plent mwen, m al nan kabinè denstriksyon, m pran avoka m, dayè m gen avoka m, depi lè m ap kòmanse nan politik m gen avoka m, alojou m gen yon sèl avoka. Ou ka gen ti jij ou tou, ti jij ou, ti Monchè m pa gen jij, paske jij se yon bagay ki vyen de Dye. Ok, jij se yon bagay ki soti nan Dye, m pa gen jij. Jij la vyen de Dye, men sou tè a nou gen jij. M pa gen jij. Mwen menm gen avoka m. Avoka m prale, l ap fè rekèt li, l ap depoze plent li, l ap fè tout bagay li pou mwen. Paske gen moun ki se non m pa gen pou m ap nan radyo, m ap di, non se pa mwen menm se entèl. Sa se voye moute, m pa gen pou m pale de Profane, paske se politik li ye. Jodi a. Men si Profane ap pale de ou li. Non, bon, si yon jou, li ta nan radyo, si se non pou yo rele m, m pral anfas, m ap gade l nan je konsa. M ap klere je m gade l, m ap di m Maxène Levon, li di leve tèt ou pou gade m. Klè, nenpòt lè misye site non m. E m misye defi pou l site non m tou. Misye pale de kòman yo di sa, pati ki gen sekirite, ke yo responsab, ki kache zam, ki ka bay. Non, ban m di w, yo pa ba w aksè pou achte Galil. Yo pa ba w aksè pou achte M1. Nan klè, nou pa nan manti. Fò n pa blofe moun k ap tande nou. Sa l ap di a enpòtan, wi. Tande, Fò n pale de sa. Ki pa w konpetans ladan l, sa fè m di w nenpòt ki nèg pa ka kòdonatè, ou ka gen tout konpetans, ou pa ka kòdonatè pati politik. Ok? Bon, m di w, yo pa w aksè pou achte Galil. Yo pa w aksè pou achte M1, zam de gè. AK 47, m konn tande yo. Ok? Yo pa w aksè pou achte l. Lè w gen yon konpayi, yo ba w aksè pou achte 12. E pou achte zam nan, fò tout papye yo soti nan ministè enteryè pou l al nan direksyon jeneral, ou pa kou l ye. Menm bal ou pa ka achte lòt bal. Yo pa ka, ou pa gen aksè pou achte katouch tou pou konpayi an, se yon pwosesis li ye. Se otorize pou yo otorize w, men tan katouch e yo menm y ap verifye l menm avan yo livre w li. Non men, non men, tande, tande. Pa gen manti nan chif monchè. Non men, non men, non men, dakò. Pa e pa 12 ki nan men nèg yo. Vwala. Kòm ou di w pa fè klas avè m, Non, talè. Non, m repete l ankò. Chak lè m pral pran lapawòl, ou bat pou fè yon divèsyon, m pap pran nan pwovokasyon nan, oke? M pap pran nan pwovokasyon. Non, nan pwopo pa M pap pran, moso Misye ap pwovoke w. Non, m pap pran ladann, m pral pran ladann. Nèg sa yo fò, frè m. Nèg sa yo nan gwo lekòl, nan gwo inivèsite yo etidye. Se, m pap pran ladann, kite m di yon bagay. Chak lè, wi, misye ap pwovoke m. Kite m di yon bagay. Lè ke w gen yon konpayi de sekirite, se vre ke ou di ke se 12 sèlman ke li gen dwa achte. Se sa yo bay aksè. Wi, yo bay aksè. Men an konesan enfliyans Youri Latortue, mon frè, ou pa ka di m ke wi, minis enteryè, bagay, li sipoze gen yon pakou pou l fè. Ok. Sou papye, li gen yon pakou pou l fè. Men an konesan Youri Latortue, si l bezwen fè kòmand etsetera pou konpayi sekirite l ki rele se nasyonal. Kontrebann. Wè jan m ap tande w la? Ok, kounye a. M ka pale. Non, talè, m poko fini, m poko fini, m poko fini. Lè w kanpe ou di konsa ke Youri Latortue, lè w kanpe konsa ou di ke moun yo pa gen dwa panse jan yo panse a. De. Sonje gon kesyon nou poko reponn ou sou Kafou Tibwa. Non, men. Sa m fè. Se w ap tounen reponn sa nou tou ale. M pral di sa m fè. Non, non men, jounen jodi a fò di sou ki baz Youri Latortue gon konpayi de sekirite ki ap enpòte, fè. Ki rekonèt pa Leta. Wi, ki rekonèt, men l fè minisyon, li fè kòmand minisyon jan l vle, lè l vle. Ki minisyon? Minisyon zam pou konpayi sekirite a. Èske se pou 12 oubyen se pou zam ki nan men nèg yo? Nèg yo posede gwo zam. Ou jèn anpil, ou a flè laj, demen si Dye vle, ou gen dwa, demen si Dye vle se ou pral, jan w wè, ou gen dwa fè yon aktyalite nan lòt sans. Ou gen dwa pa fè l menm jan avè m. Jodi a m sipèsta an politik, pa gen nèg k ap fè politik pase non m. Jiska prezan, m pa gen pwoblèm avè w ni a Youri. M ap poze kesyon. Wi. Ban m di w, sa pa domèn pa w, ou pa teknisyen an la matyè, pa antre ladan l. Se kòmsi sekirite, m konnen l pa woutin, men m pa al lekòl pou li. Ok? M konnen sekirite pa woutin, m konn kijan m ka fè reflèks, ou ka vin sou mwen la m wè sa k nan tèt ou. Pa reflèks mwen. Men menm jan w pale, men kote w ap pale avè m la m wè kijan. Ou te responsab sekirite lopital nan ba Latibonit la, pa woutin? Non, m te sipèvizè. Sipèvizè. M te sipèvizè depatmantal dè ajan de sekirite. Ok. Si m pa ba w pakou tout djòb leta m pase w la, w ap wè. Toujou pa woutin? Pa woutin. M te sipèvizè. An nou reponn dènye kesyon an pou nou ka ale. Ok, ok. Kesyon zanmi oditè a, kisa w fè pou zòn bò lakay ou? Kafou Tibwa, ok. Ban m di w, ban m reponn ou klè. Eskize m pou afè zam nan. Konpayi sekirite a pa gen kachotri ladan l. Esansyèlman, yo t ap fèmen l. De le jou ou li yo kwaze l nan kontrebann, li pa, li ap fèmen konpayi. Pa gen patipri ladan l. Sitou nan Youri nan opozisyon, pa gen nèg k t ap padone Youri la a. E w ap chache, wè, yo fè tout trik nèt pou yo ka jwenn misye, yo pa kapab. Yo kreye. Men gen anpil moun ki di Youri pa nan. Yo kreye. Se petèt. Gen anpil moun ki di Youri pa nan opozisyon tou. Ban m di w, tande, Youri pa gen aksè pou l achte okenn bal ke 12. E l ap bay nonb de bal ke l ap achte a, katouch lan, e l ap bay nonb de zam ke l ap achte a, papye ap vini, y ap verifye, y ap fè anvan yo livre l yo. Nèg k ap voye moute, k ap fè politik yon lòt fòm, sa se yo. Men m ba w verite a, ou ka pran l, ou ka pa pran l, kòm frè m, antanke jounalis, ou fè, se kominikatè ke w ye, fò w pale, fò gen bon enfòmasyon nan men w, dekwa lè nèg la ap di w bagay, fò w pa bay. Reponn dènye kesyon. Pou Kafou Tibwa, m ap reponn tout moun. Mwen te kowòdonatè, lè m kòmanse nan politik seksi, mwen te kowòdonatè kominal. Èske w konprann sa m di w la? Difè ke m te kowòdonatè kominal Senmak, mwen pa t gen aksè pou m ap tranche sou Kafou Tibwa ki se Jodanès ladan l kòm kowòdonatè, se Machan Desalin. Mwen ka bay Jodanès on ide, li ka pran l, li ka pa pran l. Aktyèlman ki kowòdonatè depatmantal Ayiti an Aksyon. Ok? Mwen ka di, a, Jordan, sa w panse ou ta fè tèl bagay Kad Lagon oubyen tèl kote? Li ka pran l, li ka pa pran l. Paske li se kowòdonatè nan komin lakay li. Mwen menm te kowòdonatè komin Senmak, mwen pa genyen pou m te aji sou Kafou Tibwa. Lè m vin moute kòm kowòdonatè depatmantal. Sa vle di ou gen tout komin depatman sou kont ou. Eskize. Lè m vin moute kòm kowòdonatè depatmantal adjwen, lè sa m al chache relasyon avèk nèg lakay mwen. E gen tout twazyèm k ap tande m la a, yo fè yon nonb de tan, yo pa t janm wè m. E gen nèg twazyèm ki te konn wè m deyò, yo pa t konnen tou si jodi an mwen te gen relasyon sa a nan twazyèm oubyen m te gen moun nan twazyèm, paske yo pa t janm konnen m, se nèg deyò ke m te konnen. Enben, m vin gen aksè, paske m pa t gen aksè pou m al sou lòt komin. Lè m vin moute kòm kòdonatè depatmantal, paske m te, m di, m prevwa pou m kandida sou Estè. Moun yo bezwen konnen kisa w fè pou yo. Ou ka pa tande kesyon an. Se li m ap etale pou ou. Ah, ok. Ok? Lè m vin moute kòm kòdonatè depatmantal, lè sa a, m vin antre nan relasyon avèk tout nèg lakay mwen. Èske w ap tande m? M vin antre nan relasyon ak tout nèg. Kèlkeswa lokalite ke w ye nan twazyèm, Vanessa w la? Wi, m la, m la. Ou konnen w te gen prensip paske w te chite nan twazyèm ban dèyè m nan. Ou te gen prensip. Kounye a si Leyis te devan, ou te dèyè m nan. Ok? On lè mèt Fritz te mete w deyò nan yon koul, nan reto, m sonje sa. Syans sosyal. Fritz te, non, ou pa ka sonje ou te fè nevyèm avè m. Fritz te mete w deyò nan pale anpil, Fritz te di w kanpe deyò. Misye t ap pran pòz li pa konn non. Non, ok. Ok, sa vle di, lè m vin moute la, m vin degaje relasyon m ak tout moun ki nan peyi a. Se pou sa yo ban m non an, wi. Lè m vin moute, m pa t gen aksè pou m te pale avèk nan nèg nan lòt komin. Sof nèg la te konnen m Ayiti an Aksyon, m konnen tou Ayiti an Aksyon. Lè m moute kòm adjwen depatmantal, kounye a m vin gen relasyon avèk nan tout komin ki genyen yo. Ok, wè men pòtpawòl nasyonal la ap rele m la, pòtpawòl nasyonal pati a, Mackendy Nelson. M tande w nan batay. Li te la, tout moun ap tande Pòtoprens la, tout moun branche. Paske yo moute sou Facebook, yo branche radyo a. Kounye a, lè sa m vin gen aksè avèk plizyè komin nan depatman an, mwen degaje relasyon ak tout moun ki genyen nan depatman an. Mwen pa konn si Ti Jak Ti Pyè, mwen pa konn si Ti Pyè Ti Jak. Sof ke m gen yon relasyon politik avèk tout moun. Mwen jodi a, e m repete l ankò, m ka, se menm jan m te di w, m ka al nenpòt ki kote ki genyen nan Latibonit, san m pa sible pèsòn, depi se yon bagay byen m al fè, m pa al deranje pèsòn. Dayè gen yon grenn bagay, manman m pa janm di m men yon bout tè al travay pou m al goumen pou tè. Se yon egzanp m ba ou, sa vle di m pa gen okenn moun ke m nan konkirans jodi a. Ok, Joel Mo ap rele m, Katibwa m salye nou, m salye nou anpil. Jiska prezan m pa konn kisa w fè pou premyè seksyon kesyon an pa janm reponn li. M reponn li ankò, mwen pa t gen aksè pou m te aji sou Machan. Ok, ok, ok. Lè m moute kowòdonatè depatmantal, premye bagay ke m fè, m al degaje relasyon m avèk moun twazyèm seksyon, paske m konnen manman m gon pye lòt bò a. Menm jan yo tout ap di, m sot di tout nèg Baray, Katibwa, Granbwa, yo tout gen se twazyèm, menm jan m te di Odma gen pye twazyèm tou. Èske w konprann? Sa vle di, mwen menm m al chache relasyon avèk moun ki sot menm kote avè m. A misye se zò nèg twazyèm? Wi. Epi misye kraze peyi a konsa? Mwen menm m p ap antre nan kraze peyi, m p ap di Ti Jak fè Ti Pyè, Ti Jak fè ti moun, Ti Jak fè sesi. Mwen menm m se òm politik, mwen gen dwa pou m pale a nenpòt ki moun ki vle. E si m gon pwoblèm, ou wè m oblije ap pale koze a, misye e kout volan, ou wè l ap fonse de kout volan, li pa vle moute sou bagay. Si m gon pwoblèm jodi a la, on kote, m gen dwa pran telefòn mwen, m rele on nèg nan zòn nan, m di, kote w ye la, vin ede m, men m gen pwoblèm. M la pou m plase pou m pale a nenpòt ki moun e m pa bòne. On vrè lidè, depi w bòne ou pa lidè. Depi w bòne, ou gen yon kote, oubyen ou gen yon moun ou pa pale, ou wè se te mèt di m nenpòt ki bagay, m ap di kèt, m pa ka, m pa bliye misye non, fòk m. Sa e pwofesè a k ap pale la ou la, e doktè a. M pa bòne Mèsi Wadesen. Pou m pale avèk tout moun, fò m pale ak tout moun sexy, e m ap tou di, nenpòt moun ke w ye, m pa konn si w malfektè, m pa konn si w vòlè, m pa konn si w lougawou, m pa konn si w bon moun, nou tout se zanmi m. Sèlman, nou tout zanmi avèk yon limit. Mwen konnen se politik m ap diskite avèk moun nan, mwen diskite politik avè l. Mwen pa gen pou m antre nan anyen, nan di sa nèg la ap fè. Sèlman, m ka chwazi ba yon nèg yon konsèy. Ou ka bò kote m, yon fanm oubyen yon nèg, m di w, wout sa pa bon non, ann fè wout sa a. M fini. Oke? M pa chwazi ba yon nèg. Sa ka rive l ka pran konsèy la, l ka pa pran l. Men, m pa nan kont a pèsòn. Lè a pouri wi. Mwen di Latibonit, m te byen kontan pou m klarifye. Li fè 10 è boul, an nou tou konpri. M ap di Pwofàn, Pwofàn, aktyèlman se yon kowòdonatè nasyonal boukliye. Pwofàn Victor. Se yon flèch dirèk ou fè la wi. E pa flèch dirèk, li pa sa l ye. Yo fè sot pou l mete l prezidan ti tèt yon dezyèm seksyon komin Lestè la. Bon. Ok. Li kowòdonatè, li prezidan boukliye pou le moman, an absans de Gary Bodeau, Denis Cadeau, mon ami, mon frè, zanmi m pwòch mwen aktyèlman, senatè Denis Cadeau, an absans de Nawoum Marcellus, li prezidan, paske nèg sa ou konnen Denis Cadeau se yon nèg ki te direktè depatmantal edikasyon Latibonit. Misye gen anpil relasyon Latibonit. Ebyen an absans de tout moun sa yo, li prezidan. Mwen di, m pa gen pwoblèm ke l fè flèch politik, l ap chache atansyon. Mwen menm, mwen la pou m pa fè flèch pou pèsonn. Anvan w ale, m manke bliye poze w kesyon sa a. Tande, ODVI a k ap trennen la a, yo di se Ayiti an aksyon ki mete nèg sa yo k lan tèt ODVI a, lè Thomas, lè lòt, yo di se Ayiti an aksyon ki mete tèt. Ki koz n ap pase mizè nan Latibonit? Jocelyn Jean, se Ayiti an aksyon ki mete l direktè ODVA. Sa klè, pwen boul. Èske nou ka tande m? N ap tande w. Poukisa Jocelyn Jean? M pa pale vre aswè a. On nèg ki eklere tankou m. Pa gen pwoblèm menm. Bon, e gwòg mwen m ap bwè avè nou la. On nèg ki direktè ODVA. On nèg ki eklere tankou m, m konn kòb. M konn bon kòb la. Gen nèg ki konn monnen. Mwen m konn kòb la. Epi yon jou, on nèg pa janm ka fè foto m, yo konn wè m ap antre ODVA. Jocelyn Jean pa ka oze le dwa. Non, men ou ka fè bagay nan telefòn. Non, pa gen telefòn. M rele misye pandan 2 fwa pandan direktè jeneral m felisite l. Thomas, Willy, ou pa konn moun sa yo? M konn Willy, Willy e bon konpè m, parenn premye pitit mwen. Ok. Oh, Willy, wi. Willy se parenn premye pitit mwen, m fè l Lestè avèk yon, li rele Magdalena ki lekòl kay Mè a Fleranso la. Ok, ok. Parenn premye pitit mwen, Willy e bon konpè m. Ou konn Jacques Thomas? M konn Jacques Thomas, m al nan biwo Jacques Thomas kòm minis, li resevwa m, li ban m sa m bezwen. Ok. Bon, sa w bezwen? M konnen, ki jan m pa konn. Sa filtè. Kite lateri a, ou konn jwè a. Wè, ann ale. M pa ka di m pa konnen. Jodi a vin gon batay politik, men mesaj la, m ap chache l pou ou. W ap wè jan Willy ap ekri, l ap joure Ariel Jean Charles, li di agwonòm Ariel Jean Charles. E l konn Ariel Jean Charles fè uityèm ane, Ariel Jean Charles pa agwonòm. M genlè wè se pa kontak li ye. Ok. Ou pran kozon di la. Wi, Ariel se nèg lakay mwen. Genlè n ap reponn ankò. Ariel se nèg lakay mwen. Ariel Jean Charles se nèg lakay mwen, li te kandida pou depite Lesè, l te fè yon foto an bandi. Karaktè l mare tou kanpe, epi de pwent li konsa. Lè kandida pou depite foto. Ou gen foto sa a? Oh, m ap chache l pou ou. M ap fè voye, m ap fè voye l pou ou. M ap chache l pou ou, monchè. Ariel Jean Charles se nèg lakay mwen, non, non, li konnen m byen, m konnen l byen. Ah, misye uityèm ane misye fè? Monchè, e pa mwen k ap di l, peyi a konnen. Peyi a konnen. Lekòl pa gen manti. Se gen al lekòl, gen fè klas. M pa janm mande nèg ki nivo yo. Ou konn poukisa? Paske lavi a tout dwèt yo pa menm longè. M pa ta mande sa m ye pou nèg la ye l tou. E dezyèmman tou, mwen pa janm di nèg la ki pou m al mande l nivo l pou m fè x, y avè l. Sèlman depi w ka itil mwen nan sa m bezwen, m fini. Depi w ka itil ou. Nan sa m bezwen m fini. M bezwen sèvis. Jodi a se bouwèt la w ka pouse pou mwen. M pa janm nan di nèg la, m pa janm souzestime pèsòn. Paske sè dènye tan de 86 a no jou, m pa janm wè se moun ki kalifye yo vre k al nan pòs yo. E nèg ki pi gran ke mwen yo ka bay egzanp, yo ka demanti m. Poukisa mwen oblije ap takinen yon nèg paske l gen nivo X, nivo Y? Petèt pandan se tan nèg m ap takinen an te ka delivre m, li te ka fè ouvèti pou mwen, ban m pasaj. Poukisa m ap takinen l? Ok? Poukisa m takinen yon nèg nan X, nan Y? Marcel, mèsi, mèsi anpil. De se fèt, bon, m remèsye popilasyon. Byen ke m wè nan dènye lè ou pase a 4G. Paske m wè ou gen solèy Dayiti a nan men w la. M ap remèsye tout zanmi. Sa k ba li l wi. M ap remèsye popilasyon an, espesyalman depatman Latibonit. M ap remèsye vil Senmak. M ap remèsye Lestè, Lestè, Lestè. M ap remèsye Machin Desalin an antye. Epi mwen di tout manm AAA, tout sa k gen pou l vini yo. Kit sa k ale, kit sa k la, mwen di non. AAA pa mouri. Non sèlman l pa mouri, AAA se yon bis, se yon tren. Moun desann. Moun moute. Bon, Madsen, mèsi anpil. Sa vle di, konpliman, frè m. E tout nèg nan vale a, kit ou gen zam, kit ou pa gen zam, kit ou afilye a X, kit ou afilye a Y, Maxène Latortue se zanmi tout nèg. M ka pale a moun ke m vle nan ka ou m ka bezwen moun nan. E m pa janm kankou yon nèg ki m byen avè l pou m di l, pou yon nèg, m panse yon nèg, yon defi pou l di m, m konn rele l pou m di, al fè tèl aksyon pou mwen. Bon, bon, m pral pran yon dènye bagay. Poukisa, eskize m, m prale wi. Se sou bagay sa m nan m ye wi. Poukisa yo pa janm di, Maxène afilye avèk Ti Mepri, Maxène afilye avèk. Yo di w ou konn pot zam ba yo, yo di w konn pot zam bay nèg yo. Ki nèg? Ou te konn detektè rele talè a, li di w, wè machin nan ap moute. Genlè lakay ou yo wè w prale. Men yo wè machin nan ap pase moute, pase desann. Chak wikenn m al Machan. Ah, eben, ou pa eksplike moun yo sa. Non, m al Machan. Ou pa pase nan gran grif, nan ti grif ou ta. Menm jan an tou, jodi an, kit gran grif, kit Jan Deni, kit Baray, kit twazyèm, m ap redi w ankò, si gon pwogram k ap fèt yon klèb pou m al bwè kleren m la, m prale, paske objektif ke m ale a, se pa objektif lòt moun yo. Si nèg yo ap fè yon pwogram tou, ou ka bay yon ti kòb. Monchè depi m genyen, pa gen nèg m pap bay kòb mwen paske se sa k mete m la jodi an. Si m te konn sere kòb mwen nan pòch mwen, jodi a gen de nèg m pap site non, ki te Senmak, m te kwaze, ke m te bay sèvis, 16 a 15 an de sa, ki vin gen non m pa t konnen, se moun k ap di m, entèl ou pa sonje entèl ou te fè tèl bagay pou li. Paske m pa t menm prevwa sa sexy. E m mete yon nèg o defi kòm jèn gason si m janm minimize okenn nèg. Kit ou al lekòl ou pa lekòl, kit ou te sal ou pa sal, ou wè m nan lari ou rele m m ap ba w akolad. E m prè pou nenpòt nèg ki sot andeyò, nenpòt ki kote, nèg la lavil se mwen m konnen, fò m akonpanye l pou m ede l. Kòb nan pòch mwen pou tout moun, e pa mwen k ap di l. Se pa mwen k ap di l. Marcel, mèsi, mèsi anpil. E m se linik nèg ki bay plis jèn gason djòb Senmak ni fanm tou. Ou menm wi. Pase nan biwo leta ou m enfòme. Nan tout biwo leta Senmak. Ou lòt emisyon wi. Nan plis biwo leta Senmak. Mèsi anpil. Pwochèn fwa papa, pa vini avèk Solèy Dayiti a. Paske w ap pase a 4 je sou mwen la. Si m pa mete atè. Konsa, konsa pou. Ou wè wonm 5 etwal sa a ki devan m nan, se, m ap ba w konsèy, m pa di w pou. Ou di wonm 5 etwal, fò pa fè, non w ap peye pou konpayi an. Wi, bon. Paske se yon piblisite w fè la. Se yon piblisite pou konpayi an. Non, men se peye, aprè emisyon peye. Mèsi, Madsen. Men se kote w gen ènmi w ap antre bwè l. Madsen, kite yon ti mo nan kè moun yo pou nou ka ale. Pa twò long, di moun yo. Mèsi, mèsi anpil Sexy. Mèsi Radio Révolution Inter, Radio Bèl Longè a, Bèl Ti Chans. Mèsi lè prezantatè, lè direktè dopinyon. M ap di nou mèsi, m ap di avèk mèsi avèk popilasyon senmakwaz lan. M ap di avèk mèsi avèk popilasyon atibonisyèn nan osi. Mentnan, an ma qualité de coordonnateur départemental adjoint Latibonit, m ap di nou Ayiti an Aksyon se pou nou tout. Se yon pati politik, li vle nou tout. Pa gen kesyon de divèsyon. Nou pa nan kont a pèsòn. Jodi a nou nan opozisyon, gen de moun k ap renmen nou, gen de moun ki p ap renmen nou. E ankò yon fwa, e m ap di nou, kenbe fèm pa lage. M ap remèsye pòtpawòl Makelly Nelson ki t ap rele m, e chèf dirèk mwen ki se Jordanès Cadet, oke, ki se kowòdonatè prensipal pati an o nivo depatman Latibonit. E poukisa m pa remèsye les caciques du pays, la plaque tournante de la chambre haute, se pa mwen ki di l, se blan, le doktè senatè Youri Latortue. Tout moun sa nou pa di ki konstwi jodi a leader make leaders ki fè m moun ke m ye jodi a. M pa gen tout pwoblèm avèk on nèg. E m ap di, mwen renmen nou. E m ap tou anonse sa. E mwen gen pou nou ki anpil kannal. M ap di Ti Mepri w ap tande m. Nou gen pou nou ki anpil kannal. E m ap di nou, paske fòk mwen menm, m viv de lagrikilti. M te kòmanse sekle, m te konn pike diri, m konn plante patat. Se ladann ke m leve. Chans pou mwen, m pa ret ladann, gen de frè m ki kontinye ap fè l. E m ap di nou tout. Kannal yo ap kire nan moman eleksyon. Non, pa nan moman eleksyon. Okontrè, eleksyon pa twò lwen. Nan semèn nan, m ta sipoze mande senatè a si l ap fè demach pou l te ka voye materyèl tout kote. Jan Deni, Savyen, ou wè kote m chwazi yo? Jan Deni, Savyen, m pa ka di mo a byen, Baraj, Katibwa, pou l voye Granbwa, pou l voye materyèl kote ka kire kannal la, paske moun sa yo viv de lagrikilti. Se Pèp la te gentan konnen nan dènye lè a papa l t ap jwenn vizit wi. Bon, mèsi Madsen. Kite n ale. Nou pa kandida o Sena non, m ap di tout moun sa. Men, moun ki ouvè kongrè yo, sonje, n ap kore yon kandida o Sena Latibonit. Dakò. Mèsi, mèsi Madsen, se te yon plezi. Bonswa tout moun, non pa m se Wades Ramè. Randevou a se demen maten. Mèsi anpil e m remèsye nou. Bòn ekout, kenbe la. Mèsi anpil. Radyo Peyi a. Dans la communauté des radios de ces jours-ci, les choix sont à la fois multiples et divers. Et sur la bande FM ou en sub-carrier, on comprend combien votre choix peut être embarrassé. Mais dans la foulée des options et des choix possibles, les bons sont très rares. Il est vrai, trop difficile à faire. Dans ce doute, ne vous abstenez surtout pas. Soyez intelligents. Faites le choix le plus intelligent. Nous sommes ceux qui relient votre réveil à votre sommeil. Ceux qui allument et colorent vos nuits les plus difficiles. Nous sommes la procédure qui va des dinosaures aux voitures électriques, de l'Antiquité ou du lambi qui devait rassembler les esclaves jusqu'à 1804, aux vidéophones d'aujourd'hui qui nous connectent au monde entier à la seconde. Nous sommes le pourquoi la science existe. Nous sommes Carrier, nous sommes la première. Sur les dernières technologies de l'information, nous sommes la dernière. www.radiotvevolution.com. Nous sommes Radio Évolution Inter. Votre choix intelligent. Dans la communauté des radios de ces jours-ci, les choix sont à la fois multiples et divers. Et sur la bande FM ou en sub-carrier, on comprend combien votre choix peut être embarrassé. Mais dans la foulée des options et des choix possibles, les bons sont très rares. Il est vrai, trop difficile à faire. Dans ce doute, ne vous abstenez surtout pas. Évolution. Soyez intelligents. Faites le choix le plus intelligent. Nous sommes ceux qui relient votre réveil à votre sommeil. Ceux qui allument et colorent vos nuits les plus difficiles. Nous sommes la procédure qui va des dinosaures aux voitures électriques, de l'Antiquité ou du lambi qui devait rassembler les esclaves jusqu'à 1804, aux vidéophones d'aujourd'hui qui nous connectent au monde entier à la seconde. Nous sommes le pourquoi la science existe. Nous sommes Carrier, nous sommes la première. Sur les dernières technologies de l'information, nous sommes la dernière. www.radiotvevolution.com. Nous sommes Radio Évolution Inter. Votre choix intelligent.